tanzantan. Se la nou mete yon bout nan sa ki gen pou wè nan zafè meteyo, n ap remèsye ekip lan. Oditè, oditris Radio Caraïbes, nou swete n pase yon trè bon vandredi avèk yon ekselant fen de semèn. Randevou pa m ak nou, si Bondye lavi an ban nou otorizasyon, se pral pou lòt semèn. Deja bon vandredi, bon wikenn. Premye okazyon se premye jounal peyi a. Premye okazyon se konnen kouman peyi Dayiti ak rès mond lan reveye pou maten an. Mèsi anpil madam Chrisnette Saint-Georges e nou swete w bon wikend pandan n ap di w pran prekosyon, mete mask ou paske bagay yo kòmanse retounen ankò dayè nan dènye kominike oubyen avi MSPP mete deyò konsènan kovid lan, yo pale de 48 nouvo ka kovid 19 konfime nan peyi an, ki se depi nan dat 11 me 2021, sa ki bay yon total 13 353 ka konfime, 1938 moun ki pase lopital, 271 moun mouri ak 12 414 lòt ki trete. Donk, kovid lan ki ankò parèt tèt li nan peyi an, antouka ki te toujou la. E maten an, n ap genyen pou n pale avèk direktè jeneral MSCP an, doktè Lauré Adrien. E nou rive jwenn 4 pa 4 lan, Pierre René. Wi, 4 pa 4 lan ki deja nan lari an, li pral di nou kòman Pòtoprens reveye pou maten an. Petèt ankò nan mesaj li, li pral genyen pou li atire atansyon moun yo sou kowonaviris lan ki ap reparèt la, alòske moun yo ki menm nan premye vag la ou lè maladi a te deklare isit pa t kwè e moun yo te pran libète yo pandan tout lòt peyi yo, tout moun te gen kach ne. Bon, nou menm nou pa t nan bagay sa a ditou piske kowonaviris la li pa t fè otan de dega ann Ayiti. Men Mackenson Rémy, ou avèk nou, w ap obsève premye mouvman lari an ki anonse ki jounen nou pral genyen. Nou wè de kafou a Pòtay Leyogàn pa gen kouran maten an e lapolis pa twò prezan, sa pa anpeche anpil moun ak machin deja soti an direksyon santrevil Pòtoprens maten an. Bonjou. Bonjou Pierre Onel René, bonjou Guerrier Jason, bonjou Christelle Saint-Georges, bonjou tout ekip teknik lan, bonjou Robert Celine k ap koute lakay li. Se mwen menm Mackenson Rémy k ap prezante n kòman Pòtoprens reveye pou maten an. Remak nou fè pandan kòmansman semèn nan jiska vandredi wikenn sa a, gen plis moun ki kòmanse soti nan lari sèjousi Pierre Onel René pi bonè pa rapò avèk jan sa te ye oparavan. Èske se konfyans ki kòmanse pran nou pa konnen, men se remak nou fè. Epi plis moun kòmanse rantre nan mouvman bwè te a tou, e anpil moun ap di nou gen anpil moun ki mouri san malad. An kreyòl ou konnen gen moun ki pa fè bilan medikal, gen anpil ladan yo ki toujou tonbe. Maten an nou kanpe anfas Palè Nasyonal, anfas gwo pwojektè a, se la nou pral dekri kòman lari a ye. Dabò zòn bò Palè Nasyonal kòman sa ye. Donk plizyè machin prive kòmanse ap pase. Lapolis anfas palè a toujou mobilize. Zòn fakilte etnoloji, donk kote nou kanpe la a. Men an se ki a trè avèk 3 aks ki konekte avèk Petyonvil yo, 3 aks ki konekte avèk Petyonvil yo maten an leve 12 pa 8. Si w ap soti Petyonvil pa Dèlma, rive jiska Kafou Aviyasyon, w ap kapab rive san pwoblèm pou maten an. Maten an, Kafou Aviyasyon, plizyè moun kòmanse ap travèse pou ale Lasalin, plizyè kote nan mache yo, mache chabon, mache zonyon, yo tout kòmanse mete atè tout ti machann nan Lasalin san pwoblèm pou maten an. Si w ap soti Petyonvil, w ap desann pa Boudon, nou konstate anpil zòn te leve nan blakawout pou maten an. Anpil zòn nan Boudon, Makadye, Dèlma 42, Wo Makadye, anpil zòn sa yo leve nan fè nwa pou maten an. Men sa pa anpeche plizyè ti bis kòmanse desann san pwoblèm pou maten an rive jiska Pòtay Leyogàn. Mwen toujou di n sa, Channmas gen ti kote travay yo poko fèt, zòn bò Rèks Teyat gen yon veritab pwoblèm lè machin yo ap travèse paske wout la poko fini, zòn bò Triyonf se menm ka de figi a, men sa pa anpeche machin yo rive Pòtay Leyogàn san pwoblèm pou maten an. Si w ap soti Petyonvil pa Kanapevè, plizyè ti bis kòmanse ap desann Petyonvil pa Kanapevè, devan Ti Mako, MES, Auto Design, yo kòmanse ap pase nan tèt mòn nan pou desann san pwoblèm jiska Pòtay Leyogàn. Maten an nou moute mòn, nou desann mòn, mòn nan sèk kou kepen e lapolis anpil kote toujou la. Menm si gen anpil kote nou pa remake twòp prezans lapolis, men nan aks prensipal yo, PF yo, BI yo, yo menm yo toujou la. Maten an, kòman sa ye pou moun k ap soti nan antre sid kapital la depi kòmansman semèn nan jiska wikenn nan? Nou wè yon ti repriz de konfyans nan antre sid kapital la. Machin k ap soti Leyogàn, machin k ap soti zòn Maryani, bò dlo, machin sa yo kòmanse ap pase san pwoblèm Kafou Matisan pou rive Pòtay Leyogàn san pwoblèm pou maten an. Maten nan Pòtay Leyogàn, plizyè ti bis kòmanse ap chaje pou ale Jakmèl san pwoblèm pou maten an, alòske gwo bis yo, yo menm tou y ap chaje pou ale Okay. Men yo tout branche jounal Premye Okazyon. Sou Gran Ri, malgre Gran Ri yon ti kras kraze e TPTC ap pare pou fon pote boure avèk CNE plis SNGRS, sa pa anpeche plizyè gwo bis ki pral Jeremi yo kòmanse ap chaje san pwoblèm. Tout veyikil ki deside ki pral plizyè kote nan depatman Grandans yo, anpil ladan yo deja demare. Tout chofè onèt konnen fòk yo branche jounal Premye Okazyon. Donk nan ri pave, genyen Inyon Bis avèk Jacky Décide k ap rive tou klimatize e yo tout ki kòmanse chaje la a, tou premye la kote n kanpe a nan ri pave san pwoblèm pou maten an. Nan rantre nò kapital la kòman sa ye? Moun k ap soti Koray, Kanaran, Jerizalèm, Onavil, yo tout ap pase sou wout 9 la e genyen k ap pase sou wout nasyonal nimewo 1 an tou san pwoblèm. Men atansyon, moun k ap soti Okap, moun k ap soti Kabarè Akayè, si n pa bezwen e di chofè yo frape do yo, pa depase zòn bò Sikwi Dayiti a. Tou vire menm depi Kafou Vensan, n ap pase bò Lina, kote n pral tonbe ansanm sou wout nasyonal nimewo 1 an. Paske Site Solèy, jiska mentnan, sitiyasyon an pa 12 pa 8, e menm moun k ap leve bonè nan site a, fò n toujou, toujou, toujou veye kote n ap met pye n. Men sa pa anpeche, machin sa yo kòmanse ap pase sou wout nasyonal nimewo 1 an san pwoblèm. Yo tout pral devan pak endistriyèl Sonapi, kote ajan sekirite yo, yo menm deja mobilize sou lòd direktè jeneral la Bernadel pou akonpanye plizyè milye ti anplwaye ki soti tout kote ki pral chache lavi nan pak endistriyèl la Sonapi san pwoblèm pou maten an. Maten an, machin k ap soti Jeral Batay, anpil ladan yo ap pase bò 3 me san pwoblèm. Yo tout ap pase zòn pis la e nan tèt pis la, donk genyen antèn nan ki toujou la. Y ap pase san pwoblèm devan konplèks medikal Sante Pam, lopital kiben yo. Y ap desann san pwoblèm bò baz Simo a. Donk malgre anpil kote nan pis la leve nan fènwa, sa pa anpeche bis Kwadèboukè yo kòmanse frekante l. Lè n rive bò baz Simo a, si n gen entansyon fè zòn Ame di Sali, malgre sant kovid la ap travay san pwoblèm nan zòn sa a. Men atansyon, toujou veye kote n ap met pye n. E si n sou otowout Dèlma a, nou gen entansyon pase pa San Fil, Kafou Peyan, pou n ta al tonbe bò Chann Achiv la. Si n sou machin, nou p ap ka pase. Si n sou moto, toujou e toujou veye kote n ap met pye n. Paske zòn sa a poko debouche. Pifò ti bis yo, machin prive, yo tout ap pase zòn Dèlma 24, zòn Solino. E n di bravo, n ap redi l ankò, avèk jèn Solino, yo menm ki chwazi kite zòn sa a ouvè pou tout machin pase. Bravo jèn yo, bravo fòs. Nan Solino, donk w ap pase bò vakam, non vakam, e tout machin yo, tout machin yo ap pase san pwoblèm pou maten an. Ebyen maten an, moun k ap soti Kenskòf deja glise desann, y ap pase pa Fèmat, Laboul, Pèleren, Pèleren 5, devan kay prezidan an. Bakòp la toujou la nan antre kay prezidan an, san pwoblèm pou maten an. Nan mache Tè Dlo, menm jan avèk mache Kokoye, mache Telele, ti machann yo, yo menm tou, yo kòmanse mete atè san pwoblèm pou maten an. Maten an de mache Kokoye jiska Kafou Akademi, epi w ap kapab rive san pwoblèm. E n mande chofè nan mache Koloni yo sispann debake machandiz nan lari a, paske wout fre a anpil fwa konn gen gwo blokis. Nou mande DCPR pran responsablite yo. Maten an moun k ap soti Pènye ap rive san pwoblèm bò Kafou Akademi, moun k ap soti bò Kafou Akademi ap pase Tòsèl pou yo rive dirèkteman Kafou Fleryo. De Kafou Fleryo, moun yo ap rive san pwoblèm Kafou Marasa. Men atansyon Pierre Renel René, moun k ap soti Kafou Marasa ki pral Kwadèboukè, nou toujou di yo, nou toujou di yo zòn sa yo, fò yo veye, veye kote y ap met pye yo, paske zòn Kwadèboukè se yon zòn ki trèt. De tanzantan, nèg 400 mawozo yo soti tèt yo pou fè resèt nan zòn sa. E jiskamentnan, gwoup bandi sa yo pa deside fè fas, yo pa deside met zam atè. Sou 43 29 77 40, kòman sa ye? Kisa oditè yo voye di jounal Premye Okazyon? Ebyen se la yo pral pale avèk minis, prezidan, direktè jeneral sou plizyè pwoblèm y ap konfwonte. Genyen plizyè sitwayen ki mande ministè enteryè ak kolektivite teritoryal fè yon jan pou meri nan sid yo, paske meri sa yo ap fè fas avèk yon sitiyasyon difisil pou kapab peye. Yo dwe plis pase 18 mwa yo nan sitiyasyon vrèman difisil. Moun Santo 19 mande edh fè yon jan pou yo akoz kesyon kouran an, yo nan blakawout san parèy. Donk gen pou di blakawout se ensekirite. Genyen plizyè sitwayen nan Lazil, depatman Nip, ki mande pou yo kapab mete kontwòl sou lameri Lazil la. Donk meri sa gen plis pase 3 semèn depi popilasyon an fèmen l akoz zak malvèsasyon. Moun yo denonse koupe rache k ap fèt nan meri sa a dèyè do kontwòl Lakou Siperyè dè Kont ak Kontansye Administratif. Plizyè sitwayen rele anmwey pou vòlè bèf nan lokalite Mòn a Barbo. Donk moun sa yo ap viv yon sitiyasyon vrèman difisil. Yo mande pou otorite yo fon jan kapab jere sitiyasyon sa pou yo. Nan zòn sa a, moun k ap vòlè bèf yo pa kite bèf peyizan yo. Yo kòche yo, rache la pou la. Moun yo mande pou otorite yo fon jan jere sitiyasyon sa pou yo. Pa bliye, si w gen pwoblèm dlo, rele DINEPA nan 59 59, men pa bliye peye bòdwo w. Etwal 293 se nimewo OPC k ap akonpanye w si w viktim nenpòt zak vyolans sou nenpòt fòm. 38 38 11 11 se nimewo CRO, 38 30 11 11 se nimewo lapolis nan Kafou. Pa rele si w pa bezwen, paske lapolis gen dwa ap retrase w e y ap pèsekite w si w ap rele si w pa bezwen. Men si w gen pwoblèm dlo, rele DINEPA nan 59 59. Si w pral Lagonav, si w pral Jeremi, rele Semana nan 87 22. Men atansyon, selil kont kidnapin, si w remake nenpòt machin sispèk bò lakay ou, rele lapolis nan 122 1 2 2. Men sitou, kesyon jere bouch pe a fini, fòk jere bouch pale, sekretè deta sekirite piblik, 46 49 20 20. Jodi a se wikenn, nou konn randevou a deja, randevou souke pyè al pa lòt kote, se Estina Latina oubyen Best Time si w pral fè yon ti benyen ou Caribbean Dèlma 31. Men pa bliye June 22 se nan ri Chavann Pòtoprens. Jodi a se wikenn, toujou, toujou, toujou veye kote n ap met pye n. Veye kote n ap mete pye n, menm lè ka kidnapin yo yon ti kras diminye sè dènye jou, san okenn gwo arestasyon, pou n pa di san okenn gwo operasyon nan kan bandi yo pou premye fwa depi ane a, ka anlèvman yo sou rejyon metwopolitèn nan konnen yon gwo bès e se ta zèv prensipal gwoup ak zam ki twouve yo nan zòn sid kapital la. Yo ta pale de trèv òganizasyon dwa moun yo tankou rnddh, Pierre Espérance ap dirije pale de antant ak pouvwa gouvènman an atravè minis kilti l Pradel Henriquez demanti e nan mitan konfizyon sa a moun yo parèt pridan menm lè Mackenson Remy montre n li konstate plis moun k ap kite lakay yo nan lè sa a, men nou ankò lwen yon retou a lavi nòmal. Sèl yon akò oubyen yon antant ant aktè politik yo ta kapab pote, e poutan diskisyon yo ki te sanble nan yon faz avanse pa bay okenn rezilta ou twòp rezilta pase sa, piske jiska maten an peyi a toujou pa gen yon nouvo premye minis, alòske yon mwa doktè Claude Joseph te gen pou pase nan tèt gouvènman ta sanse bout. Opozisyon an nan entèval la anonse repriz mobilizasyon kont Jovenel Moïse, mobilizasyon ki sanble fwa sa pa fè resèt. E se nan kontèks sa a, gèrye kowonaviris la l ap parèt tèt li la sou peyi a. Yon senkantèn nouvo ka sinyale depi mwa me a. E anfèt, wi, yo pale de 142 ka ki anrejistre pandan mwa me an, selon chif ministè sante piblik founi. E fas ak remonte sila a, nou pral pale avèk direktè jeneral MSPP an, doktè Lauré Adrien, ke nou deja gen sou liy nan, Pierre Renel, pou nou kapab konnen ki sitiyasyon aktyèl kovid 19 lan, piske selon enfòmasyon yo, donk genyen de varyan yo retwouve pa egzanp an Angletè e o Brezil, ke otorite yo ta remake isit, pa bò isit, atravè de espesimenn ke yo deja voye nan laboratwa etranje yo. Pou tout detay avèk nou, DG MSPP an, Doktè Lauré Adrien, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou tout lòt moun ki sou panèl lan, Bob se ke m pa tande maten an, epi n ap salye tou tout popilasyon ayisyèn nan k ap koute relijyezman Radyo Karayib chak maten. Ki sitiyasyon aktyèl kovid 19 lan nan peyi Dayiti? Rapidman m kab di w sitiyasyon an se ke jan w di l depi kèlke semèn, patikilyèman depi debi mwad me an, nou obsève yon ogmantasyon di nonb de ka. Men obsève yon ogmantasyon di nonb de ka, se pa toutafè la lenkyetid, paske tout tan viris lan t ap sikile nan popilasyon an, nou te konnen ke plis w ap fè tès, se plis ou riske rankontre yon ogmantasyon di nonb de ka. Sa ki soulve enkyetid lan, se paske paralèlman, nou gen ogmantasyon tou de nonb de ka ki merite ospitalizasyon. E se pou sa, se pou sa ke w ap tande semèn sa a gen alèt k ap sonnen. Donk, tout enstitisyon ki avan te enplike nan prizanchaj kovid lan, ki te prèske demobilize, don sètèn te menm fèmen inite de prizanchaj kovid yo, yo oblije relouvri yo paske yo kòmanse resevwa malad. Nan entwodiksyon an, ou pale de arive oubyen de deteksyon de varyan nan peyi a. Malerezman, m ap konfime avèk ou, wi, se vre. Men se pou n konnen nan ki lojik nou dekouvri varyan sa. Se pa yon bagay ki rive, ki tonbe kankou yon cheve sou lasoup, kankou m ta ka di w, yo teste yon moun epi yo di moun sa se varyan anglè oubyen se varyan brezilyen. Se de rechèch aktiv ke rezo laboratwa nou an t ap fè apati de spesimèn ke nou te genyen de ka ki konfime pozitif isit nan peyi a. E kòm peyi an pa gen kapasite pou l fè sa yo rele sekansaj pou li idantifye ki tip de viris spesifikman ke ou gen anfas ou. Donk, nou te toujou konn voye de spesimèn de fason plizoumwen regilyè pou yo reteste yo pou nou dan de laboratwa aletranje. E malerezman, semèn sa a, il y a un petit peu moins de 48 heures, gen rezilta ki vini ki di ke yo idantifye varyan brezilyen an e varyan anglè a kay on peti nonb de pasyan. Varyan anglè a oubyen varyan brezilyen an, kòman li ye pa rapò a premye vag lan, sa n ta kab rele premye vag la, lè kowona a te apèn rive ann Ayiti? Èske sa ki la, li bokou pli danjre, li ekspoze moun yo bokou plis? Rapidman, san n pa antre nan twòp detay, m ap di w ke, alò, nou p ap pale de premyè vag, n ap pale de konpòteman varyan pa rapò a konpòteman viris klasik la, premye viris, premye fòm ke yo te idantifye. Karakteristik varyan sa yo, se ke gen nan yo ki genyen sa n rele yon pli fòt kontajyozite. Sa vle di ke gen plis moun ki riske atrape viris lan paske li pi virilan. Yo pa fòseman antrene de maladi ki pi grav, byen ke gen youn nan yo ke yo enkrimine, m kwè ke se patikilyèman varyan anglè a, kote yo di ke li antrene de fòm pli sevè. Men sa ki enpòtan pou nou mete anfaz sou li, se kontajyozite li kay de moun ki pi jèn. Sa vle di ke si avan, nou te konn ap di gon gwoup de moun nan popilasyon an, patikilyèman lè jèn, ki pa t trè vilnerab a viris lan, sètadi ki pa t gen anpil chans pou kontakte viris lan. Men, avèk varyan yo, yo remake ke teyori sa a, li pa kenbe, gen de jèn moun nan yon popilasyon ki gen dwa kontamine, e kay jèn moun sa yo, ou kab rankontre tou de konplikasyon ke avan ou te panse ke jèn moun pa fè. E pa rapò a chif ki disponib yo, dispozisyon yo, kisa yo ye nan nivo Leta a? Nan nivo Leta, dispozisyon yo te toujou rete, si w vle, menm bagay la, sètadi ke toujou, nou te toujou konn ap preche pou moun yo respekte sa yo rele baryè, mezi, anfèt, mezi de baryè yo, pou yo mete mask, lave men, evite ekspozisyon non sèlman a moun ke yo panse oubyen ke yo sispèk ki prezante dè siy, eksetera, men sitou respekte sa n ta kab rele yon fòm de distansyasyon fizik. Tout an rekonesan ke distansyasyon fizik la li pa fasil, men pote mask la li se yon responsabilite pèsonèl e ke nenpòt ki moun kapab mete yon mask, eksetera. Dezyèm bagay lan, pa bliye, nou te nan yon faz nan epidemi an kote evidans menm te pote nou pran sètèn desizyon. Sa vle di ke nou te gen dè sant ki te destine pou pran an chaj maladi kovid, malad kovid, ki te pratikman rete san itilizasyon pandan plizyè semèn, vwa mwa. Donk, se te yon lojik menm pou yo te demobilize e pèsonèl sa a ki te afekte espesifikman a prizanchaj kovid lan e materyèl e ekipman. Pa kont, nou pa t demobilize l kòmsi n al mete l nan yon depo, nou te redistribye yon pati nan materyèl sa yo dan dè enstitisyon kote nou te di ke n ap ranfòse enstitisyon sa yo pou yo te kapab pase nan sa n rele yon prizanchay entegre. Sa vle di ke kòm nou te toujou di e nou te toujou konnen l ke kovid la toujou egziste, nou te di ke a nenpòt ki moman nou kapab genyen nesesite pou yon moun jwenn swen. Donk, te gen dè enstitisyon etatik ki te ranfòse nan sans pou yo kapab pran an chaj yon ka kovid. Patikilyèman, m ka pale w de enstitisyon nou an ki anba Dèlma, ki li menm pa t janm te fèmen, kontrèman a sa moun yo panse, men ki te nan yon faz, si w ta kab di, yon faz latan, paske pa t gen malad, donk enstitisyon an pa t ap sèvi. Men aktyèlman, m kab anonse w ke aktivite yo reprann, e malerezman pou le moman m ap pale avèk ou an, nou genyen malad nan Dèlma 2, don dè malad ki sevè, ki sou asistans respiratwa, ki nan sa n rele nan swen entansif. Nou konte prèske yon senkantèn nouvo ka depi mwa me a. Ka sa yo, se sèlman sou rejyon metwopolitèn nan. Ki sitiyasyon vil pwovens yo pa rapò a retou kowona a? Ou di li, ka ki repòte yo, laplipa, pou m pa di prèske tout, se nan rejyon metwopolitèn nan ke yo ye. Donk, sitiyasyon vil pwovens yo, m pa kwè jodi an la, li diferan de sa l te ye li a kèlke semèn. Sepandan, vijilans lan, vèy epidemyolojik si w vle, oubyen siveyans epidemyolojik lan, nou gen pou responsabilite pou nou ranfòse l, paske gon sive, gon yon sikilasyon de pèsòn k ap fèt libreman atravè peyi an. Donk, si w gon sitiyasyon ki aletranje e ke ou met bab ou alatranp paske w panse l ka rive, donk se a pli fòt rezon si sitiyasyon an li deja anndan lakay ou, pou w pa bay tèt ou manti e ke a nenpòt ki moman li ka rive nan yon vil pwovens. Donk, se pou sa n ap di moun yo ke sentòm yo, menm si anpil nan yo rete menm jan avèk lè w te genyen viris klasik lan, men genyen de ti diferans pa rapò a varyan. Genyen dèfwa se plis de twoub dijestif ke moun nan gen. Gen menm dèfwa tou nan varyant lan, moun nan gen dwa pa menm gen lafyèv ki tous. Ou di twoub dijestif, ann eseye pou n kapab pèmèt ke moun yo petèt apreyande tèm nan. Alò, lè n pale de twoub dijestif, ou wè tib dijestif, donk ou wè trip, ou wè tankou dyare, konstipasyon, de pwoblèm entestinal, si w vle, de pwoblèm entestinal. Mentnan, pa bliye tou, nou nan sa n rele sezon asmatik la. Nou nan peryòd, si nou te gen 4 sezon ann Ayiti, nou t ap di nou nan prentan, nou nan polinizasyon, si w vle, nan peryòd kote ke moun ki soufri dalèji oubyen de asma, yo plis a risk yo fè de kriz dasm. Men, n ap di moun yo, vijilans lan mande ke pou yo, nenpòt ki ti siy ke yo santi, lenpòtan se fè ou fè al fè tès la. Paske nenpòt ki sa w genyen kounye a la, fòk li atire atansyon bokou plis. Paske si nou soti nan fòm klasik, kote ke nou te toujou konn ap di plis ke 80 pousan moun yo asenptomatik, e rès yo, yon bon pati nan yo ap genyen de ti siy leje e ke y ap geri pou kò yo. Nou pa kapab rete avèk menm diskou an paske varyan an, lè li se li menm ki an koz, menm si li pa touche anpil moun, li kapab swa fè de dega ki pi grav ke si se te fòm klasik lan, oubyen li fè, li touche anpil moun. E plis li gen moun k ap touche, se plis li riske rankontre yon moun kote ke l ap fè dega lakay li. Donk, ou di moun yo lè yo santi, wè de siy pou y al fè tès, ki kote? Bon, Guerrier, m ap di w yon bagay w ap konprann. Nou te obsève yon fenomèn resamman lè pou moun vwayaje yo te mande tès. Nou te genyen bokou de demand de patikilye, de laboratwa prive ki te enterese nan zafè fè tès pou kowonaviris la. Donk, ou konnen l trè byen, gen de tip de tès ke sèten peyi aksepte pou moun al lakay yo, sa n ap rele tès antijèn yo, ke gen anpil laboratwa prive ki fè l kounye a la. Se ki vle di ke lè gen yon demann, lè gen yon bezwen, gen de moun ki fè dè zefò pou yo reponn a bezwen. Donk, mwen espere ke tout moun sa yo ki t ap solisite otorizasyon pou yo fè tès kovid pou moun ki bezwen pati. Donk, menm platfòm sa ke yo te mete an plas pou fè tès kovid pou vwayajè yo, platfòm sa yo li toujou la. E menm mwen konnen ke gen de laboratwa ki ranfòse kapasite teknik yo, paske o debi, lè nou te konn ap pale, nou te toujou di w ke tès ke yo rele tès PCR lan, te gen trè pe de laboratwa ki te konn fè li an Ayiti. Nou t ap pale de 3 laboratwa, nou te toujou di gen laboratwa nasyonal sante piblik, genyen laboratwa dè Sant Jesco, e aprè te vin genyen laboratwa lopital Mirbalè. Men mwen konnen kounye a la a, pa rapò a enfòmasyon ke nou resevwa nan ministè sante piblik, gen d'autres laboratoires, patikilyèman des laboratoires privés, ki genyen teknoloji PCR la ki disponib tou. Otreman di, platfòm de testing nan, kapasite pou teste nan peyi an, li ogmante. Ke se swa sektè piblik lan, ki te deja genyen tou lè 2 tès yo disponib, e PCR e antijèn, ke se swa sektè prive an, ki li menm fè anpil efò pou li rantre nan kous la pou mete tès antijenik lan disponib e tès PCR la tou a yon mwendr echèl. Donk, kapasite testing peyi a an jeneral li ogmante. Wi, la nou, anfèt, pou laboratwa prive yo, donk se peyan, men e pou lopital leta a, kote ke moun yo kapab fè tès lan gratis, ou pale de lopital Lapè, Mirbalè. Genyen plizyè sit de testing ke leta te toujou genyen. Donk moun yo, kòm tout moun kantone, anfèt, mete aktyalite a sou sa k ap pase nan Lwès, yo panse ke se nan Lwès sèlman. Men nou gen plizyè sit depatmanto kote ke gen nan yo, prelèvman an gen dwa fèt nan depatman, analiz la fèt nan Lwès, lè nou t ap pale de PCR. Men nou gen yon bagay nou toujou ap eksplike moun yo tou, gen anpil lopital depatmantal e menm dot enstitisyon ki genyen de machin ki te la deja pou te fè tès nan kad tibèkiloz, e machin sa yo, avèk yon kapsil espesifik, li pèmèt ke yo fè tès kovid lan tou. Donk, gen plis de yon ventèn de pwen de testing piblik. Donk, mwen vle ke sa klè pou tout moun yo, se pa sèlman nan laboratwa nasyonal, se pa sèlman nan lopital Eliazar Germain, se pa sèlman nan, si w vle, lopital jeneral ke moun nan kapab fè yon prelèvman, gen anpil lòt enstitisyon piblik ke moun nan kapab fè prelèvman. Natirèlman, pa bliye ke gen yon kapasite limite de prelèvman pa jou e gen yon kapasite limite danaliz tou pa jou. Pierre Renel. M pa konn si nimewo sa yo toujou egziste, Doktè Adrien, nimewo ki bay enfòmasyon sou kowonaviris la. Mwen menm, m vle mande w si yon moun li lakay li e li gen yon malèz ki ta gen pou wè avèk sentom kowonaviris la, kisa l dwe fè? Donk, nimewo yo toujou egziste. Pou m onèt avèk ou, m pa rele yo maten an, m pa kab di w si li fonksyonèl maten an. Men, m te sipoze petèt teste li anvan m ba w enfòmasyon. Lis prelèvman yo, pou m fè yon retounen rapidman sou prelèvman yo, li pibliye sou sit ministè lan. Sa vle di ke nenpòt ki moun ki gen aksè a entènèt, li kapab al sou sit la, l ap wè tout lis prelèvman yo. Sa nou ap mande moun yo kounye a la, se si w gen presyon oubyen si w santi ke w gen dè siy ki ta kapab fè w gen sispisyon se kowonaviris lan, nenpòt ki, m ta kab di pwofesyonèl de sante ke w gen aksè a li menm, kapab oryante w pou fè tès la dabò, fòk yo konfime ke se li menm. E dispozisyon yo, w ap pran yo pa rapò a menm dispozisyon ke w te konn pran pou yon fòm klasik, sètadi izolman, si w vle, nou te konn rele l karantèn, evite kontak avèk moun, keseswa moun pwòch ou, keseswa moun ki nan kominote a, eksetera. Kontwole tanperati w pou siveye si ap gen de konplikasyon, eksetera. Viris lan, li pa diferan sètèn fwa pa rapò a sa li bay kòm manifestasyon. Mwen di w deja, ou gen dwa se nan kontazyozite a sèlman ke w gen diferans lan. Otreman di, viris lan pi kontajye, men li bay menm senptom yo. Èske lopital prive yo, DG Adrien, yo pare, yo dote de mwayen nesesè pou resevwa ka kovid yo jodi a? Sa pral depann de gravite ka a. Men pa bliye ke anpil lopital prive te deja enplike nan prizanchaj kovid la. E dè le debi, nou te gen de rankont ke nou te konn fè avèk Association des hôpitaux privés. Nou te menm nan sitiyasyon kote ke yo te gen de pwoblèm pou twouve, pou yo jwenn de ekipman de pwoteksyon, e ministè lan te fè le nesesè pa rapò a sa. Men, kovid lan, se yon maladi ki evolye pa plizyè etap, li gen plizyè fòm. Gen de fòm ki mande yon plato teknik trè sofistike, evidamman, la plupart des hôpitaux privés, ou certains hôpitaux privés, gen dwa pa kapab pran ka sa yo an chaj. Men gen de ka tou ki sa nou rele de ka modere oubyen de ka leje ke nenpòt ki lopital prive, mwayènnan ke l gon espas dizolman e l gon pèsonèl ki byen enbi de kòman yo jere kesyon an, se ke m panse ki egziste mentnan nan peyi an aprè 1 an de pandemi, la plupart de nos professionnels de santé ki enterese pa kesyon an, yo konnen kòman pou yo jere yon ka kovid. Wi, enstitisyon prive yo kapab resevwa. Pa kont, gon bagay pou nou di klèman, n ap pale de enstitisyon prive. Ò, priz an chaj kovid la, li gon kou. Donk, sa kapab rive ke sètèn enstitisyon prive, pou dè rezon finansyè, ke w konn sa trè byen, gen dwa pa an mezi pou yo pran an chaj. Men m konnen gen dè zopito, kòm lopital di Kanapevè, pou m pa site non li, se pa piblisite m ap fè, eksetera, oubyen lopital Sen Franswa de Sal ki te inogire menm yon sal de swen entansif, wi, yo ekipe pou yo pran an chaj sèten malad kovid. Èske li posib pou Leta ta kapab fasilite moun yo fè tès la gratis, yon fason pou ankouraje moun yo, jan anpil lòt peyi fè l? Leta te toujou fè tès la gratis. Men pa bliye ke m di w, kèlkeswa volonte ke w genyen, li limite ak kapasite w pou w ofri l. De tout tan, menm au tout début de la pandémie, lè tès nan estrikti piblik la yo te toujou gratis, e lè sa a n ap pale de tès PCR ki te koute, anfen, ki koute toujou anviwon une centaine de dollars américains par unité, Leta te toujou konn ofri l gratis. E jiskaprezan, platfòm piblik yo, yo egziste, e tès la li gratis nan yo. E pa rapò a done, men pa rapò a done nou gen la yo, Pierre Renel, w ap konprann ke si kounye a la, ou vin gen yon demand ki ogmante pa rapò a bezwen moun yo pou yo fè tès. Donk nou pral twouve nou nan menm sitiyasyon ke nenpòt ki peyi kapab ye, kote ke kapasite l pou l ofri sèvis lan, li depase pa rapò a demann ki genyen. E pa rapò a sitiyasyon nou gen la, kòman nou ap apwoche kesyon vaksen an? Bèl kesyon. M gen 2 parantèz m ap fè pou ou. Premyèman, mwen tande anpil, m kapab di kòmantè sou ke wi, Ayiti pa bay vaksen, Ayiti pa resevwa vaksen, Ayiti refize vaksen, etsetera. Il n'a jamais été question ke Ayiti pa resevwa vaksen oubyen ke Ayiti pa bay vaksen. Dayè, le fèt ke ofisyèlman te gen yon kominike ki soti ki di ke peyi an rantre oubyen aksepte lojik vaksinasyon an, sa te deja montre volonte Leta pou li vaksinen lè moman rive pou l vaksinen e avèk yon vaksen ke nou te genyen plizoumwen sètitid ke popilasyon an li ap aksepte l san two de retisans. Gen vaksen se youn, bay vaksen an se yon lòt. M pa bezwen gen vaksen pou nou di ke nou gen vaksen, kòmsi m ta ka di w pou alamòd, paske tout moun gen vaksen ou gen vaksen. Nou vle gen vaksen pou nou di ke n ap bay vaksen an paske gen moun ki vle pran vaksen an. Donk, pwosesis lan, li te antame. Te gen yon vaksen ke nou te kalifye pou li, ke yo te pwopoze nou, men ki te genyen des points d'interrogation pa rapò a des problèmes ke yo te di ki lye a li menm. Donk, lojikman, nou te mande èske yo kapab rekonsidere yon lòt tip. Men avèk le tan, yo vin reyalize ke tout vaksen yo, yo gen apeprè menm pwoblèm ke yo t ap enkrimine vaksen sa a, e ke gen anpil lòt peyi oubyen anpil moun k ap resevwa vaksen sa a deja, e ke yo pa fòseman gen plis pwoblèm avèk vaksen an ke sa. Donk, nou menm, nou konsidere ke se yon etap ki franchi, e ke tout sa k te fèt deja pou nou resevwa vaksen an, nou kontinye fè yo, nou konsolide sa yo, e ke nòt ke pou n voye bay enstans ki t ap ban nou vaksen an, pou nou di l ke oke, nou prèt a resevwa vaksen an, li redije, li sipoze ale sou pe. N ap pral kite w ale, DG Adrien, men èske, wi, ki wòl lopital jeneral nan tou sa? Èske si moun genyen difikilte? Lopital jeneral gen yon sit de prelèvman e genyen yon ansyèn estrikti ke Leta ayisyen rekipere ki te ansyen lokal, si w vle, lopital Lemesi, ke nou gen pou misyon pou nou reyabilite, paske avèk abandon ki te genyen, gen anpil bagay ki te pèdi nan sit, anfen, pa nan sit, nan lokal la, oubyen de bagay ki te andomaje, tankou de pòt, de sanitè, eksetera. Donk, ministè lan genyen pou misyon pou li remete sit sa a fonksyonèl, pou li kapab sèvi donk sit de priz an chaj kovid, si w vle, oubyen menm de resepsyon de ka pou yo fè tès, eksetera. Men pa bliye toujou gon sit de prelèvman lopital jeneral. Te gon pwoblèm o debi avèk lopital jeneral jisteman ki kont teni de sitiyasyon lopital la, de jan l ap evolye, pa bliye ke se yon lopital k ap evolye sou yon sit redui, yo te genyen dè difikilte pou yo amenaje yon espas kovid espesifik, men Leta, antretan, te genyen sant, anfen, genyen toujou sant Dèlma 2 ki pran la relèv dè ka sevè. Nou te amenaje yon estrikti ke li te tanporè de tout fason lè nou t ap amenaje l, ki te nan sant spòtif Kanaan, e tou te gen ranfòseman denstitisyon o nivo dè depatman pou pèmèt yon prizanchaj dekonsantre. Donk, otreman di, ke lopital jeneral pa gen yon sit de prizanchaj dedye espesifikman, sa pa vle di ke lopital jeneral pa resevwa malad kovid. Dayè, lè malad kovid la ap vini, li pa make sou figi l, ou pa konnen si se yon kovid li ye apriyori. Donk, se pou sa nou mande tout moun ki prezante dè senptom oubyen tout prestatè de swen ki ap wè yon moun e li sispèk ke kapab se yon ka kovid, pou li ankouraje moun nan fè tès pou yo kapab byen konnen, pou yo kapab delimite èske se kovid oubyen èske se pa kovid. Trè byen. Nou pral ale, doktè Adrien. Avan nou bay dènye kesyon pou kesyon chif lan, Pierre Renel, gen yon oditè ki di m l ap viv aletranje, li pran vaksen, èske si l ap rantre Ayiti li oblije genyen tès, li oblije toujou fè tès kovid lan pou ke l kapab rantre nan peyi an? Se yon bèl kesyon, Pierre, anfèt, Guerrier. Se deba k ap fèt kounye a la. W ap gade evolisyon sitiyasyon an Ozetazini dans les dernières 48 heures, kote ke gen de nòt ki soti ki di si yon moun ou pran tout dòz vaksen ou, ou kapab sòti san mask pou sètèn aktivite. Ou kapab vakye a okipasyon. Genyen tou de nòt ke m ap swiv ke ajans de kontwòl dè maladi soti ki di ke si moun nan toutafè, anfèt, pran tout vaksen li, li kapab vwayaje dan sètèn kondisyon pou l al nan sèten peyi san tès. Pa bliye nou anfas yon pandemi ki evolitif. E se la dèfwa ou tande moun y ap di ke dirijan yo pran yon desizyon jodi, demen yo pran yon lòt desizyon. Wi, se nòmal. Paske se yon evolisyon au jour le jour. Sa ka rive ke maten an la, sa nou di, gon enfòmasyon ki vini aprè midi an ki fè demen maten nou retounen sou sa n te di an, nou di yon lòt bagay. Paske le fèt ke se yon maladi, anfèt, se yon epidemi nouvèl e ke se swiv y ap swiv evolisyon l pou chak moun konnen kisa pou yo fè pa rapò a li menm, sa ka rive ke sa yo te di pou fè de fason strik jodi an, demen yo di w kapab yon ti jan plis rilaks sou li. Evidamman, selon evolisyon pandemi an atravè lemond e atravè peyi an, nòt ke ministè an te soti konsènan vwayaj, konsènan restriksyon, tout sa, se evidan ke gen dwa yo retounen sou yo pou yo di kounye a ou kapab plizoumwen fè tèl ou tèl choz. Ki leson nou tire de jesyon sa nou te rele viris klasik lan e reyaksyon moun yo pou yon kanpay sansibilizasyon bokou plis efikas, Doktè Adrien? La a nou gon gwo efò pou nou fè. Paske menm lè nou te nan viris klasik la, sitiyasyon an li sa l te ye a. Sa vle di ke evidans montre ke popilasyon an pa t twò touche pa rapò a previzyon ki te genyen e lè l te touche, li pa t touche de fason two sevè. Se ki pral konstitye pou nou e ki deja konstitye yon andikap lè nou gen pou nou fè, si nou ta genyen pou nou fè fas a yon varyan ki li menm ta kapab pi agresif ke fòm klasik lan, mwen krenn ke moun yo pa konsidere se menm sitiyasyon an. Yon lòt kote, n ap pale de varyan, nou dekouvri ke li la sou de spesimèn ke yo voye etidye pandan fen mwa, debi e fen mwa davril pa egzanp. Men pa bliye moun sa yo se de moun yo te jwenn ke yo pozitif, yo fè rechèch la, yo jwenn li. Pa gen anyen jodi an ki montre ke nou gen yon trè fòt sikilasyon de varyan an, paske nou t ap genyen plis ka grav toujou k ap frape pòt lopital nou yo, men pa gen anyen tou ki di nou nou kab dòmi sou lorye nou ke pwopagasyon an pa pral fèt. Se pou sa, n ap solisite ankò sans de responsabilite tout moun pou yo kontinye, e sa k potko kòmanse pou li kòmanse pran des mesures de protection individuelle. Se sèlman mezi de pwoteksyon endividyèl sa yo ki ka pèmèt ke nou limite pwopagasyon an. Evidamman, gen de moun ki ajoute a mezi sa yo yon mezi kolektif ki rele vaksinasyon. Gen de moun Oubyen gen de peyi kote yo pwouve, dayè ou sot poze l nan kesyon an, èske se yon moun ou konplètman vaksine, èske ou ka vake a okipasyon w san mask? Men jisteman, se paske yo rantre vaksinasyon an kounye a la nan yon kad de pwoteksyon de mas tou, e se pou sa w ap wè ke laplipa dè peyi, pou m pa di anpil peyi, objektif yo kounye a se vaksine le maksimòm de moun nan popilasyon yo pou yo kapab leve sa yo rele dè mezi restriktif. M pa konnen ki si se mwen ki pa t twò byen tande repons ke w te bay pa rapò a kesyon èske si moun nan li pran vaksen an li oblije fè genyen li oblije fè tès lan, paske gen yon sitwayen ki di m la ke genyen de moun ki te manke pèdi vòl yo, se la l ap pale de New York. Donk èske jiskaprezan, donk ann atandan yon lòt kominike sòti. Jiskaprezan, jiskaprezan pou peyi Dayiti, mezi la toujou kenbe. Tès la. Jiskaprezan, tès la li obligatwa pou w rantre nan peyi a. E ki dènye chif pou maten an la ke w genyen sou kesyon kantite moun ki mouri, ki kontakte kovid? Paske dènye chif nou gen la se pou 12 me. Wi, dènye chif nou genyen, ou genyen se pou 12 me, mwen menm dènye chif mwen genyen se pou 13 me. Se evidan paske maten an li 14, donk nou poko gen chif pou jounen maten an, men nou gen chif pou 13 me. Yè, pa rapò a nonb de ka ke nou te genyen ki ospitalize o total, te gen yon volim de 48 moun. E petèt ke m kapab ajoute youn ou de sou li, paske Dèlma 2, yè maten, li te leve petèt avèk yon moun, men antouka, non, le 12, li te gen yon sèl ospitalizasyon, men apati de 13, li vin gen 2 lòt, ki fè li a 3, donk nou ta kapab di, olye de 48, nou kapab gen yon senkantèn de malad ki ospitalize. Sa pou w konnen, se ke se chak jou ke nou ap monitore nonb de malad ki ospitalize yo. Sepandan, enfòmasyon an, dèfwa se voye yo voye l ban nou oubyen mande nou mande l. Se pou sa n ap mande tout estrikti ki ta petèt dè estrikti prive ki gen dè ka ospitalize ki etikte ka kovid, pou yo toujou respekte obligasyon ki fè a yo menm pou yo repòte ka yo a sistèm de siveyans ministè sante piblik, paske n ap pale kanmenm de yon maladi a deklarasyon obligatwa, li ta bon pou si yon estrikti ou gen dè ka pri, dè ka lakay ou pou repòte l. Donk, jiska yè, nou te gen anviwon 25 ka ki konfime e pli de yon lòt ventèn ki t ap tann rezilta laboratwa yo, ki te nan lopital, bon, m kapab site li paske li piblik, lopital Sen Lik. Nou te gen anviwon 10 ka ki te nan Mirbalè, Dèlma 2 te gen 3, e m kwè Piyon te gen anviwon 6 ka. Epi, genyen tou enfòmasyon ki te vin jwenn nou konsènan lopital prive, yon lopital prive kankou lopital Kanapevè ki te gen 2 ka ladan. W ap gade ke nou lonmen non lopital yo, nou di konbyen yo genyen, se yon fason pou montre w ke nou pa sipoze fon stigmatizasyon ankò, menm jan sa te ye nan debi pandemi an kont kovid. Kovid pa make sou figi pèsòn, tout moun kapab touche de kovid la. Se sèlman yon sansibilizasyon jeneral e yon priz de konsyans jeneral de tout moun, mwen menm, ou menm e tout popilasyon an, ki kap pèmèt ke nou kontinye limite pwopagasyon an nan peyi a. Nou gen de chif jodi a sou yon mwa ki se de chif ke anpil lòt peyi genyen nan kèlke minit. Men pa rapò a enpak maladi a sou ekonomi nou, pa rapò a enpak maladi a sou popilasyon nou, menm si nos chiffres ne sont pas aussi alarmants que les chiffres des autres, nou sipoze konsidere pwoblèm nan osi grav lakay nou ke li ye kay lòt moun e pran tout mezi pou pwoteje tèt nou, pou pwoteje, lè m di tèt nou, m pa pale de tèt pa m, m ap pale de tèt nou kòm pèp, kòm popilasyon. Gen yon kesyon oditè la, oditè a ensiste. Doktè Adrien mande DG a si y ap dekrete eta durjans sanitè. Se pa si y ap dekrete. Aujourd'hui on n'en est pas là. Men si pa gen okenn mezi non ki twò sevè oubyen ki twò enpopilè pou yon eta pou l pwoteje popilasyon l. Jodi a, m ap tande enfòmasyon, gen de peyi ki te libere, ki te louvri, kounye a k ap rantre nan rekonfinman. Ou pa ka antisipe toutafè avèk pandemi an. Se adapte pou adapte ou au fur et à mesure de l'évolution de sitiyasyon an, non sèlman dans le monde, men osi lakay pa w. Donk, m pa kwè jodi a se de sa ke nou ap pale. Dezole paske nou kenbe w alòske nou pa t gen tout tan sa pou n te pase avè w, doktè. An efè, an efè, men bon. Ou konnen, se sante piblik, antouka, se enpòtan. E gen yon sitwayen ki di n la, poukisa tès kovid yo fèt chè konsa nan sant Jesco, 50 dola, e èpòt lan 85 dola? E m pa vle rantre nan yon deba de pri, men si oditè ap koute, li t ap tande m di o depa ke tès sa yo, lè Leta ap fè yo gratis, pri de revyen ni pou Leta te, ou te depanse anviwon santèn de dola. Pou w fè tès la, ou gen non sèlman machin nan, ou genyen, se m ta kab di reyaktif lan, ou genyen tout yon anviwònman, elektrisite, pèsonèl, eksetera, eksetera. Tès yo koute lajan. Leta li menm, sètèn fwa sa konn rive ke w jwenn dè don, ou jwenn dè òganizasyon entènasyonal, tankou l'OMS pou m pa repete li, pou ne pa l site, ki gen dwa ba w yon èd ou gen yon volim de tès. Donk se sa k ka pèmèt ke w kenbe. Men si yon enstitisyon li envesti, se achte li achte reyaktif pou l fè tès la, M panse, an tout lojik, se plito nòmal ke l gen yon rekouvrèman de kou. Nou ta byen renmen ke tès la li gratis oubyen li a trè fèb kou, men malerezman, gen yon sitiyasyon ekonomik ki fè ke li pa ka konsa. E sa ankò dwe montre moun yo kalite sakrifis finansye ke Leta konsanti lè l fè tès lan gratis. Paske chak moun ki jwenn yon tès gratis nan Leta, fò w konsidere tou ke sa fè petèt anviwon ant 50 e 80 dola ke w t ap depanse si Leta pa t deja absòbe frè sa a pou ou. Wi, sèlman n konnen te genyen lajan ki te debloke pou kesyon sa a. Lajan piblik, lajan piblik. Wi, lajan Leta. Enben, se menm bagay la. Sa vle di ke se toujou responsablite Leta pou l fè sa. Nou konnen te genyen de jèn. Trè byen. De jèn ki t ap plenyen lefèt ke yo te travay nan de sant ki potko touche. Èske finalman nou pa gen dèt, nou pa dwe nan. Onètman, m p ap di w finalman nou pa gen dèt, men m kab di w finalman laplipa dè dèt ki te kontrakte sou trezò piblik, gon gwo efò ki fèt e ke yo peye sa yo. Men malerezman, gen de gwoup de moun tou ki te dè kontraktyèl, kote ki te rantre nan yon lòt mekanism ki pran plis tan pou l finalize e malerezman genyen nan moun sa yo, wi, ki poko resevwa sa yo te gen pou yo te resevwa. Men m kapab di w ke pwosesis la li relanse, pa pli ta ke yè ankò, antite ki responsab sa nan ministè lan te an diskisyon avèk enstitisyon ki te pwomèt nou akonpayman nan sans sa a. Paske se yn choz ke lè w gen des promesses d'accompagnement ki fè effet d'annonce, e se autre chose lè w ap materyalize pwomès sa yo pou fè des effets, m ta kab di, konkrè. Donk, gen de bagay ke nou pa bezwen rantre nan kwizin, men ant di ke m ap ba w tèl bagay pou w fè tèl bagay, e lè lè a rive ke w ban mwen l vre pou m fè sa ou te di m di m ap fè paske w ap ban mwen l nan, gen tout yon mekanis pou mete an plas ki sètèn fwa konn retade bagay yo. Men nou an de bòn vwa pou nou jwenn yon solisyon a pwoblèm sa. On ti presizyon, paske gen plizyè oditè k ap ekri m la pou di m ke vaksen an, li pa anpeche w pran kovid, li jis evite dega viris lan ta pral fè sou sistèm ou. Èske nan nivo ministè sante piblik se konpreyansyon n de sa? M pa yon espesyalis an vaksen, an iminoloji, men tout espesyalis yo rekonèt gen de bagay pou w konnen de yon vaksen. Yon vaksen pa janm yon tretman kont yon maladi. Yo pa bay yon moun yon vaksen paske w gen yon maladi y ap trete w. Yon vaksen se yon enstriman de pwoteksyon kont yon maladi, an se sans ke si w pran vaksen an, sa ka rive ke w pa fè maladi an paske w devlope yon iminite, oubyen sa ka rive tou menm si w fè maladi an, ou pa fè yon fòm grav. Men sa li valab pou anpil lòt vaksen. Gen de vaksen ki trè kouran ke moun ap pran a longè de joune, si w vle, ki reponn a menm lojik sa. Donk se, epi tou, nesesite pou vaksine yon popilasyon, li pa depann sèlman de nonm de ka ki genyen nan popilasyon an. Jodi an, kote m ap pale avèk ou an, anpil timoun fèt ann Ayiti, yo ba yo vaksen pou tibèkiloz, paske tibèkiloz la li egziste nan peyi an, men sa pa vle di ke w genyen dè santèn de milye de ka de tibèkiloz nan peyi an pou otan. Donk se dè mezi prevantif pou anpeche pwopagasyon yon maladi ki evitab pa vaksinasyon. On ti presizyon, paske oditè sa di m, di deja pou mwen, lè w fè tès la nan sant leta a yo, si w ap vwayaje, yo pa pran l nan èpòt lan. Bon, se yon enfòmasyon ke w ban mwen, m pa t konn sa, men mentnan. Non, non, se sa m di w, se yon oditè k di l, donk mwen menm pou. Se sa, donk mwen menm m pa t konn sa, paske se Leta ki bay sant prive k ap fè tès yo otorizasyon pou yo fè tès pou moun vwayaje. Donk sa ka rive ke moun nan fè l, li fè l, li dire twòp tan, paske gon yon delè, gon yon nonb de tan pou. Sa se yon pwoblèm pou yo envestige, sa se yon pwoblèm de diskriminasyon si w ta vle, si l ta egziste. Men ou poze, ou di yon bagay la ki enpòtan tou, èske delè pou yo te mande pou tès la genyen an, èske li respekte? Wi, èske li respekte? Se pa paske m fè yon tès nan leta, si tès, si yo di fòk tès la gen mwens ke 3 jou oubyen 3 jou o maksimòm, epi m debake avèk yon tès ki genyen 6 jou, 7 jou, kèlkeswa kote m te fè l, si yo pa pran l, Li pa gen rapò avèk kote m te fè l lan. Yeah. On dènye kesyon avèk Galvez k ap soufri lontan pou n fini. Bon, mesye le direktè, 3 kesyon m genyen, 3 son trè kout yo ye. Premyè kesyon an, se ke. Galvez, ou te di, yo te di youn, kounye a w. Non, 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 alò se 3, se 3. Premyèman, m ta renmen mande mesye direktè a, kòman w wè sante pèp Pòtoprens lan pa rapò a prekaryete ki genyen e de kowonaviris la? Sa se premyè kesyon. Dezyèm kesyon an, Nan èpòt dominiken nan, lè w prale a vwayaje nan Las Americas, ou peye 10 dola ameriken pou tès la. Twazyèm kesyon an, Leta dominiken deside vaksine tout etranje ki sou teritwa dominiken nan. Pami yo, genyen 1 milyon 900 mil e kèlke Ayisyen Sendomeng. Ebyen, Leta dominiken ap an konsètasyon. Kisa w di de sa? Èske Ayisyen sa yo ta dwe vaksinen, wi ou non? Ki kisa ki, m pa tande dènye fraz la. Leta dominiken gen yon pozisyon pou yo ta vaksine tout etranje ki sou teritwa a nan panyòl yo. Men nou genyen 1 milyon 900 mil Ayisyen ki Santo Domingo, ebyen yo yon ti jan retisan pa rapò a vaksen sa. Alò, kòman w wè sitiyasyon sa ou menm kòm medsen e kòm moun ki responsab sante ayisyèn nan? Ok, n ap kòmanse pa dènye kesyon an. Retisans vaksinasyon li egziste depi ke vaksinasyon egziste e li atravè lemond. Se pa yon kesyon de Ayisyen, se yon kesyon de moun an jeneral ki li kapab opoze l a yon bagay, sitou ke l gon chwa. Vaksen an jiska jodi a ke m ap pale avèk ou an la, li pa kontrenyan. Otreman di, yo pa ka oblije yon moun pran vaksen. Yo pwopoze w vaksen an, yo eksplike w pa A plis B benefis ki genyen e sètèn fwa menm risk ki genyen, ou menm ou chwazi. Si leta dominiken ap fè vaksinasyon de mas pou tout moun ki lakay li, Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn yo, kankou Ayisyen ki nan tout lòt peyi kote vaksen an disponib, m pa wè pou ki rezon pou yo pa ta pran vaksen. Dayè, menm ann Ayiti, an nou klè sou yon prensip, Galvès, menm moun yo di ke leta ayisyen pa aksepte vaksen oubyen vaksen poko rantre, men si vaksen an poko ann Ayiti, Il y a des vaccinés en Haïti. Chaje moun k ap sikile nan lari a la ki pati, ki pran vaksen an lòt bò, ki retounen. Otreman di, tout sa n ap enkrimine vaksen an fè a, ou t ap kòmanse wè yo nan popilasyon an, paske gen yon pati moun nan popilasyon an ki vaksine deja. Donk, m pa kwè se yon kesyon de Ayisyen vaksen, se yon kesyon de moun vaksen, e chak moun genyen pou responsabilite pou l fè chwa ke l panse ki ap pi bon pou li an. Evidamman, Leta gen pou misyon pou l mete pwodui a disponib, men popilasyon an, li gen libre chwa tou pou l deside ke l ap pran oubyen ke l p ap pran. Mentnan, si gen de rezon ki gen dwa oblije yon moun pran. O debi, nan afè tès, gen yon pakèt moun ki te di yo p ap fè tès, wi. Men menm moun sa yo, lè yo bezwen tès pou vwayaje, yo fè liy kote k ap fè tès la pou y al fè tès, wi. Donk, tou depan de kote sant enterè moun nan ye, li ka deside ke jodi a l p ap pran epi demen li leve l al pran. Ou te poze m yon kesyon o debi, eta de sante popilasyon an. Bon, eta de sante popilasyon an, se pa sèlman Pòtoprens, se nan tout peyi a ke l preyokipe sante piblik. E m ap bliye, moun yo toujou fè yon referans espesifik a kovid. Men kovid pa sèl pwoblèm ki egziste nan peyi a. Tout lòt maladi ki te toujou egziste, ki te konn bay pwoblèm yo, yo toujou la. E an se sans, Ministè Sante Piblik li pa genyen yon plan kovid epi tout lòt yo miz de kote. Li gen yon plan estratejik de sante piblik pou tout pwoblèm sante ki gen nan peyi a. Donk, se pa sèlman sa m wè pa rapò a kovid, se petèt kisa k ap fèt pa rapò a sante an jeneral la. Mòtalite matènèl toujou la, malnitrisyon kay timoun toujou la, tibèkiloz toujou la, sida toujou la, malarya toujou la. Donk, se yon kesyon de sante jeneral. Voilà. Lionel. Merci beaucoup, Doktè Adrien. Mwen remèsye n tou e m ap remèsye tout moun ki t ap koute nou. Antouka, mwen disponib tout lè fwa ke genyen dè nouvèl de nouvo devlopman, m ka toujou kontakte Karayib. Mèsi anpil. Direktè Lauré Adrien, direktè jeneral MSPP. Ban m bay moun yo de twa konsiy. Nou jwenn nan avi MSPP dabitid mete deyò yo. Yo di toujou mete kach-nen oswa mas nou depi ou pral rankontre yon lòt moun. Galvès, pandan w ap vin la, ou te dwe mete mas pou vin rankontre nou. Toujou lave men w. Poukisa se moun di ou pa mete l Grégory tou. Non, pa mete l tou. Lo, Périnel pa mete l tou. E ou k vin jwenn mwen la, monchè. Non, tande. Hein? Ah, ou vin jwenn Grégory. Epi ou pa gen lontan tou sot nan yon peyi kote, kote bagay la pa twò klè. Bagay la debòde. Wi, mesye, mesye, tande. Nou pa pou atake moun granm maten an, paske mwen menm, tande sa m di w la, mwen, ou wè sa k pase la? Ou wè sa m di a la? Mwen, m ap di w byen. Ou konn ki preokipasyon m genyen aktyèlman la? Se pou moun ki pa kapab yo ditou. M ap gade Vilaj de Dye, m ap gade Gran Ravin, Matisan, Site Solèy. M ap gade yo, maladi moun sa yo, kòman yo ye. Ou wè sa k ap pase m la? Mwen menm, m kwè ke o non de Letènèl, dayè se kretyen m ye, nou konn sa trè byen. M konnen Letènèl gon mo kanmenm fè vwè. Non. Ou se kretyen pa moman. Non, kòman sa? Pa moman, gen de lè w kretyen, gen de lè w. Ann ale, nou kontinye, kontinye kote w prale a pou n ka fini. Sa ke mwen, preokipasyon mwen, se ke moun sa yo ki pa kapab la ditou. M ap gade pa rapò a salubrite ki gen nan Pòtoprens sèlman jodi a la. Sa fè m te mande minis lan kòman l wè sante pèp la jodi a nan Pòtoprens. Paske si yon moun, bon, pa egzanp, èske Leta ayisyen prepare deja pou l al pran moun ki nan Gran Ravin ki gen kowona, pa egzanp, al pran l? Menm jan gon sant Dèlma 2, donk èske gen posiblite pou moun travèse? Non, non sèlman sa, èske gen posiblite pou moun travèse Dèlma 2? Sa vle di ke gon ekip ki ta dwe kòmanse travay, men ekip la poko wè l. Men mwen menm, m gen preokipasyon pou moun sa yo, paske mwen menm, bon, si m malad, Guerrier p ap kite m mouri, Perrin p ap kite m mouri, DG p ap kite m mouri. Dakò, Galvès. Lè w pral salye yon moun, evite ba l lanmen, pa bo l, ni ba l akolad. Toujou sonje bay tout moun 3 pa distans. Si w remake youn nan siy sa yo, tous, fyèv, ou pa pran sant oswa gou, evite pran kontak ak lòt moun epi rele nan 20 20 pou konnen kisa w dwe fè. Donk, kowonaviris la ki toujou la, se mesaj MSPP. E maten an, nou sot pale avèk direktè Lauré Adrien ki bay de presizyon pa rapò a sitiyasyon Kovid lan nan peyi Dayiti, Pierre Renel. Nou prale nan lari an pou n al wè kisa moun yo panse de kowonaviris la. Reyaksyon sou rezo sosyo yo montre moun yo ankò retisan. Ayiti toujou anba menas epidemi kowonaviris la nan plizyè rejyon nan peyi an. Dayè, genyen sèten ka grip ak fyèv ki sinyale, yon sitiyasyon ki kòmanse enkyete anpil moun nan popilasyon an, sitou avèk aparisyon yon nouvo souch ki te deja an Repiblik Dominikèn. Lakay Galvès, divès sitwayen Radyo Karayib poze kesyon pa kache enkyetid yo fas a menas sa ki pandye jodi an sou peyi an. Yo ankouraje popilasyon pou reprann prensip ijyèn yo pou evite yon nouvèl vag epidemi nan peyi a. Reginald Rémy. Sa ban m gran enkyetid. Vu avèk eta peyi m ye, Jezi. Epidemi kowonaviris la ap kontinye kous li nan plizyè peyi nan mond lan. Anpil nan peyi sa yo mobilize pou vaksinen popilasyon yo. Nouvèl varyan ap fè aparisyon yo sou sèn mondyal la, sa ki diferan pou Ayiti. Sepandan, dènye jou sa yo, fenomèn grip ak fyèv ki genyen nan plizyè rejyon nan peyi a retounen dosye kowona nan aktyalite politik la. Nan mitan popilasyon an, se panik total. E si nou gen kote ankò pou Ayiti al fwape anba epidemi sa? Se pa enkyè ankò. Ayiti se yon peyi kote ke ki pa gen leta. Sou le plan sanitè, enben, n ap gen anpil pwoblèm. Depi aprè nouvèl sa a, pratik kach nen ap retounen timidman. Aparisyon nouvèl varyan nan peyi vwazen an se prensipal rezon ki pouse jenn gason sa a pa negosye kach ne l. Jodi a nou oblije trè trè pridan. Gen kote w ap antre, yo mande obligatwa fò gen kach nen an. Sa fè mwen, m vin pa nan twò litij a sa. Kèlkeswa kote m ap antre, mande m kach nen m, m tou mete kach nen an, m sou kach nen. Wi, nou nan espas piblik la, m wè w pot kach nen. Èske se pa rapò avèk menas ki plane sou peyi a ki fè w pot kach nen an? M p ap ba w manti konfrè, zanmi pa m, m pè. Menas sa rive nan moman kote popilasyon an sou jenou e l lage pou kont li, li pa konn ki sen pou l adrese. Aparisyon yon nouvèl vag epidemi kapab fatal pou Ayiti, pou ansanm rezon sa yo, daprè sa sitwayen yo fè konnen. Nèg yo plis pran maladi a pou yo medyatize l, pou yo fè kòb avè l. Anyen pa janm fèt. Nou pa konn gouvènman, nou pa konn leta k ap panse pou pèp ayisyen. Nou pa gen moun. Tout moun ki la yo, se de fachis. Sitwayen sa yo ankouraje popilasyon an pou mete an aplikasyon prensip ijyèn yo, sa ki daprè yo ap pèmèt yo pa trape maladi kowonaviris la. Pran anpil remèd anmè, bwè asosi, lave men yo, pa neglije kach nen yo. Tout Ayisyen, se pou yo respekte prensip dijyèn nan, se pou yo toujou lave men yo. Nou se yon pèp tou ki kwè nan plant, toujou bwè ti te nou, sitou fèy ki rele amaz la, rete 1 mèt 50 pou nou ka avanse, pa ka fèmen peyi a nèt, fò nou fonksyone. Menas ki plane sou peyi a parèt nan yon kontèks difisil. Li vin ajoute sou grangou, lavi chè, lamizè, ensekirite ak kidnaping. Alòske otorite yo te gen tan pou pran dispozisyon nesesè pou evite si yon nouvèl vag epidemi kowona ta frape peyi a pou l pa fè twòp dega. Men malerezman, yo pito rete sou kont Bondye bon. Se kòmsi lòt peyi kowona ap fè ravaj yo, Bondye pa ta bon pou yo. Reginald Rémy, Caraïbes FM. Mèsi anpil Reginald Rémy. Gwoup k ap apiye rapatri ak refijye yo, GARR, kondane lanmò trajik migran Peggy Siméon ki rann dènye souf li nan yon lopital nan Wanament aprè lapolis te fin kraze zo l nan yon estasyon bis k ap asire Wanament Kap Ayisyen. Pòtpawòl GARR lan pwofite tou pou denonse vyolasyon dwa migran yo nan fason y ap depòte yo sòti nan Repiblik Dominikèn. Mike Joseph Lysias fè konnen Peggy Siméon ki gen 31 lane pa t reprezante okenn menas pou polisye sa yo ki pa t ezite maltrete l jiskaske yo lakòz lanmò l. Mike Joseph Lysias te nan mikwo Lydie Alexandre. Selon enfòmasyon ke nou rekeyi sur place, paske nou gen monitè ki travay sou teren an nan kominote a, mesye a te sòti an Repiblik Dominikèn, men se otorite dominikèn yo ki te rapatriye li. Nou pa konnen egzakteman nan ki zòn li sòti, paske jeneralman lè moun yo vini an gwoup, genyen plizyè zòn ke yo pran moun yo epi yo mete yo nan machin, yo vini avèk yo. Nou pa gen enfòmasyon pou lenstan de ki kote li sòti egzakteman an Repiblik Dominikèn, men une chose est sûre, c'est que se lòt bò a l sòti epi yo rapatriye li sou fwontyè a. Men eksplike nou, kòman pwosesis rapatriman ye? Èske se nan yon bis yo mete yo ann Ayiti, ou dimwens gon bis ki chaje pou depoze moun nan nan depatman ke l soti a, oubyen èske yo ba moun nan yon frè ki pou pèmèt ke li rantre lakay li? Jeneralman, lè otorite dominikèn yo oubyen migrasyon ap pran moun pou kapab voye yo vini ann Ayiti, yo pa teni kont de yon pakèt eleman. Yo kapab jwenn moun nan nan lari, yo pran ni, moun nan ka nan travay, yo pran ni, tou depan. Kapab gon pwoblèm tou antre patwon an avèk anplwaye a. Si yon migran ayisyen, pa egzanp, ki ap travay yon kote, ki gon ti pwoblèm avèk patwon an, patwon an rele lapolis vin pran moun yo. Dèfwa yo konn deside tou, yo di nan tèl peryòd y ap ranmase ayisyen voye tounen. Epi yo pran moun, gen de moun yo pran san papye, gen de moun yo pran avèk papye, yo voye tounen, gen de moun yo pran lakay yo, gen sa yo pran nan lari, gen sa yo pran nan travay yo, e lè sa moun nan konn gen fanmi l tou ki rete lòt bò a, ke yo pa gentan rekipere l nan menm machin nan. Jeneralman se de gwo bis ke yo genyen, yo mete moun yo ladan li, e si bis la konn poko gen kantite moun, yo konn kenbe moun yo, yo enkasere yo, sa va konn fè yon nwit, de nwit, avan menm rapatriye yo sou fwontyè a. Men lè bis yo vini konsa, yo sipoze remèt yon dokiman ki di men ki kantite moun ki genyen nan bis la ki vini, men ki kote yo sòti, men ki non yo, men divès kote ke moun yo menm yo sòti. Men se rarman ke yo fè sa. Nou menm kòm òganizasyon ki la k ap akeyi migran yo, nou la pou n kapab drese lis moun ki rantre yo, pou n wè konbyen fanm, konbyen timoun ki vini yo. E bò kote pa nou, nou genyen yon sant ki kapab ebèje moun yo. Si yo vini nan aswè, yo pa gen tan pou y al lakay yo. Demen maten, pou nou kapab fasilite yo, ba yo frè transpò pou yo kapab retounen nan kominote yo ann Ayiti. Men se pa imigrasyon dominikèn ki ba yo mwayen, ni se pa otorite ayisyèn. Se pou dire ke kondisyon rapatriman Repiblik Dominikèn pa respekte yo, se sa? Non, non, yo pa respekte yo, paske nou te gen pwotokòl ke nou te siyen avèk Repiblik Dominikèn an 1999 ki di men kijan pou rapatriman yo fèt, men a ki lè pou yo fèt, men ki rapò ke nou menm nou dwe genyen avèk yo kòm peyi. Lè gen rapatriman, yo sipoze avèti nou ke pral gen rapatriman ki fèt pou ke nou menm nou pare pou nou kapab resevwa moun yo. Men Repiblik Dominikèn pa janm respekte pwotokòl sa a ki te siyen avèk yo, kote ke li drese, li di apati de ki lè rapatriman yo kapab fèt, kote ke moun nan vini, li pa konn zòn nan, li pa moun zòn nan, pa egzanp, yon moun ki sòti Jeremi, epi yo pran l an Repiblik Dominikèn, yo rapatriye li nan Nòdès. Li pa konn pèsonn nan Nòdès, li pa konn zòn nan, lè l vini, li pa konn ki kote pou l ale. Sa k fè travay nou an li menm li enpòtan pou ke lè moun sa yo vini konsa, nou kapab akeyi yo, anrejistre yo, epi ebèje yo s'il le faut, epi ba yo mwayen pou yo kapab nan kominote yo an Ayiti. Nan videyo k ap sikile sou rezo sosyal yo, nou wè mesye Siméon sou tèt yon bis k ap tire playwoud dèyè yon polisye, avan menm polisye a te moute sou tèt machin nan pou te metrize l. Ki enfòmasyon nou gen de sa a? Kijan l te fè twouve l sou tèt bis lan? Nou te fè kontak avèk lòt òganizasyon epi kèk moun nou genyen tou ki travay sou teren sou plas pou n te kapab enfòme mye de sa k te kijan ensidan an te pase. Bon, selon sa nou aprann, se misye rantre sòti an Repiblik Dominikèn, li te bezwen al lakay li, men li pa t gen mwayen vrèman pou l kapab peye pou li ale. E nou menm nou pa t an kontak avèk li, ki fè ke nou pa te fè prizancharj pou migran sa a, pou l te kapab jwenn mwayen pou l ale. Epi bon, arive ke li vin wè gen plizyè bis ki ta prale nan zòn nò e ke li menm li te panse ke l ap kapab jwenn posibilite pou vwayaje avèk gwoup moun sa yo ki se de gwoup moun de legliz katolik ki ta prale nan misyon. E li monte tèt bis la, aparaman li pa t mande, li ale pou l kapab vwayaje avèk moun yo, men moun yo vin remake ke gen yon moun yo pa konnen nan mitan yo ki anlè bis la e ke yo yon ti jan pè paske kontèks peyi a vin yon ti jan mete tout moun sou tansyon, yo pa vle vwayaje avèk yon moun ke yo pa konnen nan tèt bis la, yo fè apèl a lapolis pou lapolis kapab verifye si moun nan pa yon moun ki danjre pou yo. Sa se nòmal, si ou wè yon moun sispèk ou pa konnen li, ou kapab rele lapolis vini. Men sa nou denonse, sa nou kondane, se konpòteman polisye yo. Menm si moun nan t ap tire plywood, nou gen plizyè polisye ki la, ki ame, e ke moun nan li menm li pa gen zam nan men li pou li te kapab fè aksyon pou kapab touye yon polisye, paske se plywood li jwenn anlè machin nan, e se pa bagay ke li menm li te genyen pèsonèlman. Moun nan li pa t genyen zam sou li, jiskaske jennonm sa li menm, li jwenn lanmò li nan hospital Wanament. Vwala, lapolis nasyonal Dayiti, yon fwa ankò nan mitan yon dram ki koute lavi ak yon sitwayen ayisyen. Anpil reyaksyon pou kondane konpòtman polisye yo. Sendika lapolis la tou li menm li kondane sa k pase a, men yo menm y ale pi an pwofondè pou gade sitiyasyon polisye yo pa rapò a sitiyasyon jeneral peyi a kote polisye yo trake. E se nan kontèks sa, Synapora, depi semèn sa, lanse yon toune nan diferan komisarya atravè peyi a. Yonn nan pòtpawòl yo avèk nou, Lionel Lazarre, nou wè yo pa t resevwa Synapora nan vizit li t al fè nan komisarya Dèlma. Donk ou avèk nou, Lazarre, bonjou. Bonjour Guerrier, bonjour Pierre Renel. M ap salye tout polisye k ap koute nou atravè peyi a. M ap salye tout manm Synapoha yo ki te ansanm avèk nou yè nan kad vizit ke nou t ap fè a. Kisa l ye? Se yon. Joseph, pa Joseph Lazarre, Lionel Lazarre, tanpri, redwi volim radyo ki bò kote w la pou kominikasyon an kapab pase pi byen. Donk, depi semèn nan, nou lanse yon toune atravè komisarya yo. Nou te kòmanse nan komisarya Dèlma. Efektivman, Pierre Renel, nan kad misyon nou antanke sendika, kote ke n ap defann polisye yo, meyè kondisyon de travay, pèmèt ke komisarya yo ekipe, blòk sanitè respekte, polisye yo genyen bon dòtwa pou yo kapab repoze yo a chak fwa ke yo fin travay. Ebyen, ekip Synapoha a te mete kanpe sou pye yon kalandriye de vizit kote n ap vizite tout komisarya nan aire métropolitaine nan pou nou rekeyi yon ansanm de enfòmasyon, yon ansanm de done pou nou kapab pwodui yon rapò prese prese bay Direksyon Jeneral Lapolis la. Paske a chak fwa nou rankontre avèk polisye yo, yo toujou ap pale nou de sa, y ap di nou ke komisarya oubyen sou komisarya ke y ap travay yo, yo pa an eta, yo pa jwenn yon bon kote pou yo repoze nou. Ebyen, pa la swit, vin mete kalandriye a kanpe epi nou kòmanse vizit la. Men piske se yon vizit ke n ap fè pandan 10 jou, nou te estime ke nou chwazi yon kote pou nou kapab fè lansman an. Ebyen, nou te chwazi komisarya Dèlma pou nou te kapab fè lansman an. E nou, mwen menm espesyalman, mwen pale avèk komisè prensipal Bois Deaulin, ki se responsab komisarya Dèlma 33. Lè m pale ansanm avèk li, mwen di l ke men sa n ap fè, men sa n ap fè. Nou chwazi komisarya Dèlma 33 pou nou kapab fè lansman vizit la. Li di m, anben oke, pa gen pwoblèm, pote dosye w ba li. Mwen, nou ekri yon lèt, nou voye bay komisè a, nou anekse l avèk kalandriye de vizit la. Mwen pote l pou li nan sekretarya l. E nou twouve ke sa k pase a o nivo Dèlma 33, li pa bon paske lè nou fin depoze doktè a pou komisè la, nou fè 3 jou ap rele komisè la, li pa janm pran telefòn. Li gen 3 nimewo telefòn. M ap rele l, li pa janm pran telefòn. E lè n rive nan komisarya tou, m fè prèske inèdtan ap rele komisè a sou tout nimewo telefòn li, li pa janm pran apèl. Pandansetan, jounalis yo gentan vini. Lè nou ale pale avèk chèf de pòs la, li di nou ke fòk komisè a ba li lòd pou li kapab aksepte nou fè lansman sa ke n ap fè a. E nou panse ke o nivo Senavo a, jiskaprezan, genyen de moun anndan lapolis la ki pa byen dijere sendika anndan enstitisyon an. E batay n ap mennen an, se pa yon batay nou menm o nivo Synapoha a n ap mennen pou nou kraze enstitisyon polisyè la. Se yon batay ke n ap mennen pou pèmèt ke nou ranfòse lapolis la. Se sa k fè ke nou twouve ke li te yon ti pe dwòl pou nou, antanke sendikalis anndan lapolis la, pou nou ale fè yon vizit, pou nou pale avèk kòlèg nou yo, pou nou gade nan ki eta ke nou ap viv, e tou pou yon responsab ou derefize aksepte vizit nou an. Lè kounye a la, chèf de pòs la di konsa ke fòk komisè a bay lòd, ebyen nou menm kisa nou fè? Se sèlman lansman ke nou t ap fè. Nou reyini jounalis yo, nou di nou se de polisye, nou pa vin la, nou pa vin kraze brize, nou sèlman vini pou nou kapab fè lansman on vizit, nou pa wè poukisa obstak la. Epi tou, nou mete banè nou nan komisarya a, nou reyini jounalis yo, nou fè lansman an. E se konsa ke sa te ye o nivo komisarya Dèlma 33, Pierre Renel. Donk konbyen komisarya apeprè konsa nou prevwa vizite nan kad toune sa a? M panse ke Synapoha a, n ap vizite tout komisarya ak sou komisarya antèn ki nan aire métropolitaine nan, paske se yon vizit ki n ap fè prè de 10 jou pou nou kapab vizite komisarya yo. Paske ki sa l ye, Pierre Renel? Gen de pwoblèm ki genyen nan komisarya yo. Direktè jeneral lapolis la, li pa konnen l. Gen de pwoblèm, gen de responsab, m ba w garanti, ki pa janm fè demach pou pèmèt ke gon seri de bagay ki rezoud o nivo komisarya a. Gen de komisè, gen de responsab komisarya, yo menm yo pa dòmi nan dòtwa polisye yo. Yo pa sèvi nan douch pou polisye yo. Yo pa fòseman konnen egzakteman ki pwoblèm ke dòtwa polisye yo genyen. Paske yo menm se lakay yo ke yo dòmi. E kidonk, nou menm antanke ajan, si n ap vizite komisarya a, paske mwen menm jounen jodi a m nan BIM, demen maten yo ka transfere m nan nenpòt lòt komisarya. Men batay sa n ap fè jounen jodi a la, si toutfwa ke nou pa fè l pou komisarya yo ekipe, pou blòk sanitè yo, pou genyen kouran anndan komisarya yo, demen maten mwen menm tou, kote ke m pral travay la, m pral pase menm mizè la. Yè nou vizite de Dèlma 33, nou vizite komisarya, sou komisarya Kafou Ayopò, nou vizite sou komisarya Dèlma 2 a, nou vizite fanmi polisye ki te mouri avan yè la nan zòn Dèlma 3. E nou vizite yon antèn tou ki nan rantre plis la, kote ke nou t al fè yon ti pale avèk polisye yo. N ap lanse yon mesaj bay responsab yo pou nou di yo ke vizit Synapoha yo, sa p ap vin deranje anyen nan komisarya yo. Kote mesaj pa ka fè pase yo, se yo menm k ap fè pase pou yo. Paske yo menm, yo kapab pè pou yo pale, yo kapab pè ekri pou yo di men kisa pwoblèm yo genyen. Men nou menm, nou ka rankontre avèk direktè jeneral lapolis la ki trè ouvè pou li travay sou sa. E sa n ap fè a la, jounen jodi a la, se yon rapò tousuit aprè vizit la, se yon rapò ke nou pral remèt bay direksyon jeneral lapolis la ki genyen yon nouvo DCA. Nou wè ke ki trè ouvè, ki konprann pwoblèm ke polisye yo genyen, ki kapab pote yon amelyorasyon nan fason ke komisarya yo, fason ke polisye yo ye. E sa fè ke nou tou, nou kwè ke arive Wency Bien-Aimé, kòm nouvo DCA nan direksyon jeneral lapolis la, m rete kwè ke ap gon souf kanmenm. M pa di a 100%, men gen de pwojè pilòt, gen de bagay k ap fèt. E sa pa mande nou anpil efò tou, en, pou nou kominike avèk wo kòmandman an, piske m wè se prèske nan menm espas la, e nan menm lakou an biwo nou ye, biwo DG a, Synapoha a, m kwè nou nan yon konntenè ki nan lakou ki sèvi kòm direksyon jeneral polis la. Men m pa kwè ke sa li yon pwoblèm si toutfwa Synapoha ta genyen yon lokal nan lakou direksyon jeneral la, paske nou fè pati de enstitisyon an. Nou se yon sendika anndan enstitisyon an. Direksyon jeneral la, li gen yon direktè jeneral ki nan tèt li. E lòt sendika, li gen menm, li gen yon espas anndan tou? Kidonk, kòman? Bon, non, m ta pral mande w lòt sendika ki te la avan nou an, èske li gen yon espas anndan tou? Se la yo ba l loje tou? M panse ke gen anpil apwòch ki t ap fèt pou te pèmèt ke SPNH loje tou nan lakou direksyon jeneral, selon enfòmasyon ke mwen genyen. E yo te deja vizite dè espas pou yo te kapab mete yo. M pa konnen kisa ki vini, ki vin pase. Men m panse ke li pa yon pwoblèm, paske nou fè pati de enstitisyon an, nou se yon sendika anndan enstitisyon an, menm jan avèk yon pakèt lòt sendika ki nan ministè yo, ki se anndan lokal ministè a ke yo ye. Il sifi ke nou fè travay nou jan nou sipoze fè l, paske kontrèman a sa yon pakèt moun ap di, Synapoha ap travay pou wo kòmandman. Men nou pa ka al batay tou avèk direktè jeneral lapolis la. Nou pa ka al batay tou avèk enspektè jeneral an chèf lapolis la. Nou sipoze travay ansanm avèk yo an etwat kolaborasyon pou di yo ke men ki pwoblèm ke polis yo gen, men sa k gen, men sa k gen. Nou pa oblije mete yon gan nan men nou pou nou kanpe fas a fas avèk yo. E batay ke n ap mennen an, se yon batay k ap pran tan, men nou menm nan Synapoha, nou kwè nan dyalòg, nou kwè nan chita pale. Sa k fè ke jodi a la, nou antame vizit sa yo nan komisarya yo pou nou kapab pwodui yon rapò rapid. E sa n ap fè a la, se pa sèlman nan aire métropolitaine nan ke n ap fè l. Nou kòmanse pati travay sou yon kalandriye pou prè de 3 a 4 depatman. E nou remèsye tout manm Synapoha yo atravè 10 depatman jewografik peyi a. E nou genyen yon ekip Synapoha ki ap travay, paske ou konnen ke genyen 4 polisye ki an mezi nan nò pa rapò avèk sa ki pase Wanament la. Nou gen yon ekip Synapoha ki genyen pou rankontre avèk, pase ansanm avèk yo. Mèsi, mèsi, mèsi bokou. Mèsi bokou, Lionel Lazarre, pòtpawòl yonn nan sendika polis nasyonal la, Synapoha. N ap pale vyolans, ministè edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl kondane zak maltretans yon paran te fè sou pitit li nan lakou lekòl Sen Jozèf la nan Petyonvil jou ki te 7 me pase an. Yon zak ki daprè minis Pierre Josué Agénor Cadet pa kadre ak lwa premye oktòb 2001 an. Lwa ki entèdi chatiman kòporèl kont timoun yo. Ministè a pwofite tou pou anonse yon nouvo kanpay kominikasyon ak plizyè lòt patnè nan lide pou kontinye seri sansibilizasyon kont chatiman kòporèl ak tout fòm maltretans timoun yo ap sibi sitou nan milye eskolè a. Repòtaj Guerline Moristin. Sèn sa a ki dewoule nan lakou lekòl Sen Jozèf nan Petyonvil jounen 7 me pase a montre yon paran k ap maltrete yon elèv lekòl la pa t pran tan pou fè gwo tole sou rezo sosyal yo. Aksyon sa a ki pa t sispann choke tout moun sou wout li te finalman rive nan zòrèy otorite nan ministè edikasyon nasyonal yo ki kondane zak sa a. Otorite nan MNFP yo pwofite de zak sa a pou raple ansanm lwa ki entèdi chatiman kòporèl ak maltretans sou timoun yo, sitou lwa 21 oktòb 2001 an ki soti nan Le Moniteur. Pierre Josué Agénor Cadet se minis edikasyon nasyonal. Depi nan lane 2001, nan jounal Le Moniteur, nan nimewo 80, ebyen genyen yon lwa ki te parèt ki entèdi chatiman kòporèl sou timoun e ki gen ladan l 15 atik e depi anvan sa tou gen anpil lòt lwa, gen anpil atik ki te parèt ki pa dakò sa. Gen tou moun ki nan edikasyon, pa egzanp lè w pran frè Augustin Nelson ki se direktè kolèj kanado-ayisyen ki ekri yon liv ki gen anpil valè pou une éducation sans bâton. Donk jodi a a an 2021. Donk nou te konprann trè mal pou ka konsa te vin rive nan yon lekòl frè ki nan Petyonvil. Aprè nouvèl chòk sa, otorite yo nan ministè edikasyon nasyonal pa t pèdi tan pou vizite lekòl Sen Jozèf la nan Petyonvil, kote yo te tanmen yon ankèt nan lide pou rive konnen vrè koz ensidan ki te pase a. Imedyatman nou te wè sa, nou te konsilte rapidman direktè depatmantal edikasyon an ki li menm te voye yon gwo delegasyon ki te gen nan tèt li yon asistan direktè, enspektè zòn nan, lòt moun ankò nan edikasyon ki t al anndan lekòl la pou t al chache tout fondalnatal kesyon an. E lekòl la li menm te ban nou tout detay yo. Nou te vin rive konprann ke lekòl la te deja ranvwaye e timoun nan li menm li te dèyè lekòl la kote lòt timoun t ap tann paran yo, li t ap jwe. Se konsa lè paran vin chache l, epi li te tonbe, li te kou sou li, alòske administrasyon lokal la li menm pa t menm okouran de sa. Minis Edikasyon Nasyonal la, Pierre Josué Agénor Cadet fè konnen se yon nesesite pou aktè konsène yo, keseswa paran, direktè lekòl oubyen pwofesè, mete an aplikasyon lwa kont chatiman kòporèl la, yon fason pou anpeche zak vyolans lan gen enpak negatif sou bon jan devlopman timoun yo. Delegasyon ki t al nan lekòl kote bagay la pase a nan Petyonvil, li te pale avèk timoun yo nan klas la. Timoun yo ap di kouman yo menm yo pa vle wè papa timoun sa a poutèt sa l te fè a. Donk, wè timoun yo gentan gen yon reyaksyon. Donk, lè pa egzanp yon timoun vin viktim konsa, ebyen sa kapab genyen yon bagay a trè lon tèm sou timoun nan. Donk, fòk ou evite tout bagay sa ki se chatiman kòporèl oubyen sikolojik oubyen gen de pwofesè tou ki nan dwa pa pran baton, men gen lòt bagay ki kapab pi mal ke baton toujou, oubyen menm jan avèk baton. Donk gen de bagay w ap di yon timoun, ebyen ki kapab deranje l pou trè vil e ki kapab dewoute l tou ladan. Anplis divès aksyon otorite nan ministè edikasyon nasyonal yo te deja poze nan sa ki gen pou wè ak pwomosyon sou entèdiksyon kont tout fòm vyolans nan lekòl, yo anonse tou yon nouvo kanpay kominikasyon ak diferan patnè pou pèmèt lwa 21 oktòb 2001 an respekte. Nou gentan mobilize la avèk kowòdinasyon teknik kabinè a, direksyon jeneral, yo gentan ap mobilize la pou al fè yon lòt kanpay ankò atravè le peyi sou kesyon vyolans lan nan lekòl. Ou konnen kounye a la nou nan prèske fen dane eskolè, paske egzamen leta pral demare nan dat 12 jiyè pou yo vin bout nan 30 jiyè. Nou panse ke nou kapab demare l depi menm anvan lekòl la relouvri pou l vin debouche sou lekòl la k ap louvri. Donk lè w pran l o debi de ane eskolè a, lè sa l vin gen yon pi gwo enpak toujou. Chatiman kòporèl ak vyolans tout kalte se pa sèlman mwayen paran ka itilize pou pini timoun yo. Ministè a nan sans sa ankouraje paran ak anseyan yo priyorize lòt apwòch disiplin ki pi senp, tankou dyalòg, nan plas vyolans lan. Guerline Morestin, Caraïbes FM. Mèsi Guerline Moristin. Vyolans nan lekòl yo ki lye ak sa n rele delenkans jivenil la, konsta ki fèt depi yon bon bout tan ki te blije responsab yo nan debi lane 2000 yo vini ak sa n rele polis edikasyon an, Edupol, ki fè pati polis kominotè a. Vyolans nan lekòl yo, yon veritab preyokipasyon pou pwofesè Odile Corgelas ki avèk nou maten an pou anonse n vant siyati liv li ki titre Recherche et formation, former les enseignants. Men avan sa, li te deja ekri yon tèks ki te pote non, yon atik ki te titre Violence structurelle, répèrkisyon sou dwa a ledikasyon. Pwofesè Corgelas, bonjou. Bonjour, Mesye Pierre Renel, et bonjour, Mesye Guerrier. Se yon plezi pou m avèk nou maten. Vyolans nan lekòl yo, vyolans estriktirèl, rekiperasyon sou dwa a ledikasyon, se de sa n ap pale la jodi a, e pa rapò a de sèn ki ap pase nan lekòl la e ki soulve reyaksyon sosyete a oprè ministè edikasyon nasyonal oblije entèvni pou raple yon lwa ki te soti nan ane 2001, e premye oktòb 2001, pou te entèdi sa n rele chatiman kòporèl nan lekòl la. Men, se pa sèlman fòm de vyolans sa ki genyen nan lekòl la jodi a, piske nou gade vyolans la de manyè jeneral e li gen repèkisyon sou tout antite nan sosyete a, lekòl la an patikilye. E se sa k te pouse ou reflechi sou vyolans estriktirèl e repèkisyon l genyen sou dwa a ledikasyon. Wi, egzakteman. Donk, pa rapò avèk refleksyon mwen t ap fè, epi tou pa rapò avèk jan mwen wè e zak vyolans, pa egzanp kidnaping k ap fèt nan sosyete a kapab genyen sou elèv yo an jeneral. Donk, sa te pouse m ekri yon atik nan mwa fevriye a ki titre Vyolans estriktirèl e repèkisyon sa genyen sou dwa a ledikasyon. E nan atik sa, mwen te abòde, pa egzanp, kòman sèn de vyolans n ap viv jodi a, donk se pa, se yon sòt de pwoblèm, m te kab di sistemik. Li se yon pwoblèm sistemik, se pa egzanp, gen diferan faktè ki kapab alabaz. Pa egzanp, si toutfwa nou te wè, pa egzanp, gen de politik edikativ ke otorite ayisyèn yo te mete an plas pou regile sa nou rele nosyon de vyolans, pa egzanp, sèn mwen te wè ki te fèt dènyèman nan yon lekòl Petyonvil, se sa? Wi, donk, e sa se yon eleman, men gen diferan faktè tou, pa egzanp, e lòske, pa egzanp, gen ak banditis k ap fèt nan de zòn kote yo di, donk, zòn sa yo se de zòn de non dwa, e premyeman, e se sa ki pral ba w delenkans jivenil la. Pa egzanp, anpil jèn yo ta vle ale lekòl, men pa rapò avèk jan sitiyasyon an ye nan zòn yo, donk sa vin gen repèkisyon sou pèfòmans yo, sa gen repèkisyon sou, m te kab di, sou fason ke yo vin wè tèt yo. Pa egzanp, gen de jèn ki te gen de bon vizyon, men pa rapò avèk jan sa ye, donk gen moun ki swa dirije yo vè yon gwoup ame, eksetera. Donk se sa nou rele vyolans estriktirèl. Se nan sans sa m te pran l. Pa egzanp, e gen de moun ki itilize jèn yo, e nou te pran nan yon epòk, gen kanpay pou politik, eksetera. Donk yo itilize jèn yo, yo ba yo espwa, men lòske yo rive kote yo rive a, donk yo pa sonje jèn yo. M panse, donk tout sa yo se ansanm deleman mwen te analize nan atik sa, kote mwen te di, donk vyolans, sòt de vyolans estriktirèl sa, donk ki repèkisyon li genyen sou dwa a ledikasyon. Men m te plis kontekstyalize l nan kontèks kote ke avèk ka kidnapin ki t ap fèt, epi tou kesyon peyi lòk, eksetera. Donk, tout sa yo, anpil jèn, donk, ki ta dwe tèmine etid segondè yo, donk yo te oblije pase yon ane blanch, eksetera. Donk, pwofesè yo tou ki fè pati de sistèm nan tou, vyolans n ap pale a, li afekte yo e li gen repèkisyon jisteman sou kalite ansèyman y ap bay lan. Recherche et formation, former les enseignants, se byen tit liv ou a, e ou pase la pou anonse nou vant siyati a, l ap fèt kibò, kilè e konbyen yon moun ki enterese kapab retire liv sa a? Dakò. Recherche et formation, former les enseignants, yon nesesite pou améliorer la qualité de l'éducation en Haïti. E mwen gen yon lisans en sciences de l'éducation, men depi lè mwen te lekòl segondè e nan Jean Rabel, donk kesyon e fòmasyon e jèn e adilt se yon bagay ki te enterese m. E mwen te vin, e alèd de fòmasyon ke m te genyen tou, mwen vin ap eseye idantifye kèk eleman de pwoblematik. E dènyèman, nan yon rapò Ministè Edikasyon Nasyonal soti, e gen omwen, gen 85 pousan moun ki entegre sistèm nan ki pa fòme, e nan konsta mwen fè nan eksperyans mwen nan inivèsite, gen de pwofesè, menm si pa egzanp ou gen yon metriz nan yon domèn, ou gen yon doktora, donk sa pa vle di otomatikman ke w ka ansenye l. Paske gen de pwofesè, evalyasyon an, donk se vrèman yon konpetisyon yo ye avèk aprenan yo. Donk se, an brèf, se pwoblematik sa nou eseye abòde nan liv sa. E liv sa tou, se rezilta yon premye rechèch ke m te fè e ki te analyse des besoins de formation pédagogique des enseignants. Donk, a lèd de rechèch sa, mwen te eseye idantifye de pwoblèm ki lye avèk kondisyon ansenyan, ki lye avèk kesyon de materyèl didaktik e izaj, epi tou pwoblematik adekwasyon fòmasyon anplwa. Paske gen anpil moun ki rive entegre sistèm edikatif la, men an reyalite sa pa t o premye plan. Men teni kont de presyon sosyal, presyon sosyo-ekonomik, yo oblije entegre sistèm nan san yo pa gen yon fòmasyon inisyal. Donk, se nan sans sa nou te vin avèk liv sa. Donk, finalite l se pèmèt chak grenn moun k ap evolye nan sistèm nan e ranfòse e kapasite yo e pwofesyonèl, kapasite e m te kab di an tèm de savoir faire, an tèm de savoir être antanke pwofesyonèl nan sistèm nan. E se yon liv ki gen 10 chapit ladan l. Ladan l nou abòde kesyon dosimoloji, kesyon evalyasyon, kesyon jesyon sal de klas, e mikwo ansènyeman, analiz dè diferan teyori daprantisaj e kòman pa egzanp e nou kapab byen planifye yon ane eskolè e pou moun ki se chèf detablisman e kòman pa egzanp nou menm ki se pwofesè nan inivèsite nou kapab byen planifye e byen monte sa nou rele yon syllabus de cours. E m panse donk tout nou p ap gen tan eflere tout eleman ki anndan liv sa a. Donk se yon liv de 10 chapit, men an brèf, donk se ansanm de eleman nou kapab jwenn anndan liv sa a. Nou vle ba yon nimewo telefòn pou moun ki enterese kapab rejwenn ou pou liv la. Ok, e jounen k ap 17 me a nan Inivèsite Kiskeya apati de 1 è. Donk n ap genyen konferans kote nou pral pale de metye anseyan ojodwi, donk e motivasyon, reprezantasyon e pèspektiv. Epi apre sa n ap gen seyans vant sinyati. E pri a se 800 goud pou gran piblik e 700 goud pou etidyan. Donk, K ap fèt ki bò ankò? Nan Inivèsite Kiskeya. Merci beaucoup, professeur Corgella. Bòn jounen. Donk, ou te avèk nou pou anonse n vant siyati liv sa k ap mennen n tèt dwat nan Panyòl. Alexander Galvez, aktyalite nan Panyòl konsène nou, piske ansyen prezidan nou, mizisyen ann Ayiti, Joseph Michel Martelly, se pa otorite dominikèn yo ki dekrete l persona non grata, men pito daprè enfòmasyon nou li nan jounal dominiken yo, se plizyè òganizasyon nan sosyete sivil lan ki swete aske gon desizyon konsa ki pran ou ki deklare, non? Egzakteman, n ap gade gen 22 òganizasyon politik, e pami yo w ap wè plizyè pati politik nan yo tou. Pa de Sendomeng, nou pale de 3 pati politik, men gen plizyè. Ebyen yè yo, nan yon lèt tou louvri, yè swa, yo remèt biwo laprezidans, kote yo fè yon sijerans. Sa di yo di bon, yon sijesyon. Yo fè yon sijesyon, yo di bon, yo ta mande, yo mande Abinader, ebyen pou l deklare ansyen prezidan Martelly persona non grata, men tou genyen jounalis sa, senior dominikèn nan ki se Roberto Cabada, ebyen nan Telesistema yè ki di li pa posib, li pa posib pou ke nan moman kote Ayiti ap pase tout tray l ap pase yo la, ebyen pou ke se konsa prezidan Martelly ta vin fè, yo pa dakò, menm yo menm, bon la n ap tann jodi a la, èske prezidan Abinader la pral tann se manifestasyon ki fèt, èske tou yo pral, èske y ap pral kontinye avèk menm pwogram nan, se kisa l te ye, se ke Martelly jodi a la li gen pou l al jwe nan Rock Café an Dominikani, ebyen se yon pwogram ki rele Konpa Night, kote gen plizyè mizik, pami yo Pa manyen fanm nan konsa. Se youn nan yo pa jwe. Mwen, se, non, se sa, li nan jounal la tou, li di sa tou. E ki jounal ki pale de sa? E ou gen jounal El Dia, jounal Diario Libre, El Hoy, Listin Diario. E yo parèt avèk yon foto ansyen prezidan Martelly sou sèn oubyen ki foto yo afiche? Foto, foto nòmal, abiye, byen bwode avèk vès sou li. Se sa yo pwojte nan jounal Diario Libre. Men, yo menm yo pale de Martelly ki ta dwe nan prizon, ki ta dwe nan afè Petro Caribe, e poukisa se sa l vin fè, e yo menm kritike prezidan Abinader, se sa k fè yo remèt li yon lèt menm, yo di prezidan, men de kwa il en est, alò, nou pa konnen, jounen jodi a la, pou maten an la, kisa k pral dewoule, èske Abinader la pral sipòte yon manifestasyon kont li menm, m pa konnen, men n ap swiv sa de lwen de prè, e pou nou wè èske reyèlman Sweet Micky pral jwe nan Hard Rock Café Santo Domingo nan jounen jodi a la. Kòripsyon ankò an Repiblik Dominikèn, Listin Diario li titre sou sitiyasyon ki lye ak kòripsyon, men pito jounal Hoy, yo pale de yon rezo mafya ki tabli nan ministè enteryè lòt bò a k ap fasilite moun jwenn rezidans ou nasyonalite an Repiblik Dominikèn. Donk plizyè milyon dola pase nan rezo sa a. Donk revelasyon sa a li fèt kilè e èske lajistis deja an branl e ki sanksyon ki anvizaje deja pou koupab yo? Bon, yè, pandan ke minis enteryè dominikèn nan, ki se Chu Vásquez, ebyen, Sena dominiken an te envite l, envite l pou ke li vin di, li vin di nasyon an kòman enteryè ap mache pase. Pa bliye, ministè de enteryè a, yo te revoke yon ex minis enteryè ki te, ki t ap vann zam, ebyen yè, ebyen Chu Vásquez, pandan ke li te nan tribin palman dominiken an yè, ebyen li devwale ke yo dekouvri plizyè mafya depi an 2012, ebyen ki t ap vann fo papye, ebyen pou moun ka gen rezidans dominikèn nan a 40, 40, de 40 a 45 mil dola ameriken, ebyen plizyè moun arete tou. E nan sans sa tou yè, ministè de lenteryè mete men sou plizyè otorite dwanyè nan dwàn Puerto Plata, kote plizyè moun arete. Fò m di w tou nan moman koripsyon an rantre tout kote an Dominikani. Pa egzanp, yè, jodi a fè, jodi a fè 3 jou depi genyen ansyen chèf sekirite Danilo Medina, ki se jeneral Sylvestre, ebyen, ki ap dòmi nan hay yo sèlman, li gen inè de tan de solèy chak jou. Apre sa, se koupe kondisyone, se vantilatè yo ansanm avèk pastè a. Men koripsyon an Dominikani, li rantre trè fon nan pwosè tout enstitisyon yo. Men Sena dominiken an, ebyen, k ap kontinye entèwoje tout minis yo. Ebyen, pami minis yo ki arete deja, w ap jwenn ansyen minis de la jenès la, ebyen, ki arete tou, paske Kimberly Taveras, ebyen, aprè ke li fin fè deklarasyon definitif patrimwàn, patrimwàn li, ebyen, lajan sa yo, yo sijere ke yon moun de 33 zan gen tout milyon sa yo, ebyen, yo te revoke l. Non sèlman revoke l, men mete l nan lajistis pou ke li ka reponn pou di peyi a kote jwenn tout kòb sa yo. Koripsyon nan panyòl la, li pa jwe, li pa fasil, men kanmenm Leta ap goumen, men y ap kontinye arete gwo senatè, gwo depite, gwo minis, y ap arete yo, mete yo anba kòd, gwo reken avèk gwo rekinèz yo, y ap mete yo anba kòd, jan yo pa vle a. Wè, donk koripsyon an Repiblik Dominikèn se yon viris, menm jan ak kowonaviris lan ki, malgre prezans vaksen an, ki sanble kontinye ap fè viktim lòt bò a. Wi, egzakteman. E kowona li menm, kowona li menm nou konnen li toujou la, li toujou la. Okontrè, e jodi a la ou gen prè de, ou gen prè de 3 milyon 500 mil dominiken ki gentan vaksine. E men pwojè vaksen an toujou kontinye. Men premye moun yo ki vaksine a, se te prezidan avèk madanm ni, avèk tout gwoup laprezidans lan, se premye moun yo. Alò, l ap kontinye, men gen anpil mezi k ap pran tou pa rapò a kovid 19 la, e distans yo toujou la, mask yo toujou la, men kanmenm, e fò m di w tou, yonn nan bagay ki te fè pèsonn se dènyèman pou fèt Pak la, ebyen se la bagay la monte. Men se toujou kapital la ki se sant, ki se episant kowonaviris la. Men Leta pa bese lèbra, anpil lajan ap dewoule, e Lachin tou ki pa abandone Repiblik Dominikèn, Lachin, ebyen, ki deside e voye tout vaksen yo yo achte a, pa egzanp AstraZeneca, nou konnen li te li nye Repiblik Dominikèn, gen vaksen yo achte yo pa janm vini, men Lachin li menm tou, ebyen dènyè dòz yo, yo vin avèk 2 milyon dòz, Lachin ki pa janm sispann lage, yo pa lage Dominikani, ebyen y ap ranfòse l e ou wè touris la kòmanse ap pran yon ti fòs pa rapò a jan l te ye oparavan kowona 2019 la. N ap fini sou nòt de konparezon sa a, ou chwazi 2 vil, ou te pale de vil entèn pa rapò a fwontyè la, men nou vle di se 2 vil ki pa dirèkteman lye a fwontyè la, piske ou kouri anpil avan w jwenn Bani, pa egzanp, ou deside fè yon fokis sou li maten an, e Plaisance du Nord, kote ou di ou soti an, Donk, ou pral gade 2 vil sa yo. Alò, lè w pral fè konparezon an avèk Plaisance du Nord la, ou trè enterese, m pa si ke w ap objektif, Alexander. Non, atansyon. Atansyon, atansyon, se Guerrier ki di w di m sa. Alò, nou kòmanse sa. Alò, men kisa l ye, se ke lè w rive Bani, lè w rive Bani, lè w rive Bani, kisa w jwenn? Ou wè Bani ki fè fwontyè, fwontyè avèk kapital dominikèn nan e pa rapò a Gran Sid la. Ok, se pa yon vil fwontyè pa rapò avèk Ayiti. Alò, mwen di w yon fwontyè entèn anndan kapital la. Fwontyè entèn nan, sa vle di ke se tout vil yo ki separe 2 pwovens yo. Ok? Men lè w rive Bani, kisa w wè? Ou wè Leta, non sèlman Leta rantre tout fòs li, jodi a lè w rive Bani, w ap vin fè paspò, ou fè lisans, plizyè lopital, e ou lame dominiken an toujou la, e pa bliye tou Bani, se yonn nan fokis enpòtan pou dwòg la anpil, e la, lame dominiken toujou ap arete moun kolonbyen ki vini avèk dwòg nan lanmè la, e pa bliye tou se nan Bani kote marin amerikèn nan toujou vini ap fè, ap fè antrènman pou militè dominiken, militè ameriken yo. Men pa kont lè nou rive Plaisance du Nord, n ap konpare li, nou pa wè okenn efò Leta fè pou vil sa ki, Plaisance du Nord ki separe Latibonit e le Grand Nord, ki se vil fwontalyè ke l ye, nou pa wè, mwen menm m ap tande plizyè milyon k ap site, Plaisance pa janm benefisye anyen, okontrè, men lè nou envestige o fon, nou pale yon ansyen depite ki konn zòn nan, n ap gade ke nou wè Leta te dispoze pou yo konstwi lopital Plaisance lan, ebyen ITE, sa gen 5 an depi yo. Kòb la, non sèlman kòb la dispoze, wi, la pou yo fè lopital Plezans lan, men ITE kenbe sèlman pou yo voye yon moun al prepare teren an, ITE pa janm voye moun yo. Jodi a la ou wè Plezans di Nò ki gaye. E dabò, Plezans di Nò se yonn nan kote nou wè Desalin, se la te konn fè Petyon, abitasyon Dallas Gobert, e nou wè Plezans, wout la pa bon, tout bagay kraze, pa gen dlo, pa gen kouran, pa gen lopital. Alò, m pa konnen èske reyèlman Jovenel Moïse l ap prale. Èske Claude Joseph pa prale? Èske tout moun sa yo prale? Èske yo pa fè Plezans benefisye pami tout milyon sa yo m tande a? Chak jou m ap mande Guerrier, chak jou m ap mande Bob C, m ap mande Pierre Renel, m ap mande tout moun, mezanmi, pou yon vye legliz ki kraze, pa egzanp, depi 2010 legliz la kraze, vwala ke gouvènman pa janm, yo fè yo pa tande. Alò, Plaisance du Nord, ki se yonn nan kote ki pi bèl ki genyen an Ayiti aktyèlman la, oke, se yon kote ki vèt, se yon kote ki toujou gen manje, bèl dlo, e gen yon so ki pi long ke so Maturin. M ap pale de Basen Laurent, Plaisance du Nord. Alò, poukisa m wè nou sèlman itilize Plezans pou nou pase, men tankou Plezans, se tankou Plezans se yon peyi, yon kote sal, e poutan se pa vre. Mwen menm mande Leta ayisyen, bon, ou pa ka mechan konsa antanke Leta, fò w wè Plaisance du Nord, non sèlman li bay yon vi, lè w rive Pilboro ankò, ou wè se yonn nan ki pi bon ke Kenskòf toujou. La fè frèt tout tan, 24 sou 24, e m pa konnen poukisa reyèlman, chak jou m ap mande Guerrier, m ap mande Pierre Renald chak jou. Yo vin nwi avè m nan mande. M ap kontinye mande Pierre Thibault Plaisance, men m pa kwè pami tout milyon sa yo ki bay nan peyi Dayiti, alò pou Plaisance du Nord, lakay mwen, oke, pa benefisye. Mwen menm, Guerrier, se ou m ap bay responsab. M ap bay responsab. Lè m ap mande pou nou kite m mande, paske lakay mwen se lakay mwen. Nou pa ka pran.